Nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Se pou nou yon okazyon ra, yon okazyon favorab dèske Bondye mennen nou vin la. M ta vle w konprann, lè w nan prezans Bondye, se pi gwo kote w ye. M t ap di kèk moun sa Etazini, lè m te nan yon legliz, petèt yo pa t prete atansyon ak sa, lè w ap antre nan prezans Bondye, menm selilafòn se pou etenn. Yo pa gen dwa rele w nan prezans Bondye. Se dènye kote w ye, bipè ou se pou off li. Y a rele w lè w sot legliz. Li mèt te gen nenpòt bagay lakay ou, depi w nan prezans Bondye, se pou w kite tan pou Bondye. E kote w ye la, ou anfas yon pèsonaj ki pandan zye l sou ou, ou legliz la, epi zye l lakay ou. Pou rive w la, lè w pa ka regle anyen. M pa vin fè w yon lwa, yon lòd fòmèl, men m vin ede w nan sans pou nou antrevwa. Paske, menm lè yo ta pote yon nouvèl presant ba w, men lè w rive nan limyè wouj la, w oblije kanpe. Ou pa ka janbe l. Menm si w prese, ou pa ka janbe limyè wouj la. Fò w tann jiskaske l vèt. Èske w konprann? Sa vle di, depi w wè w nan prezans Bondye, rekeyi w, ou nan prezans yon gwo pèsonaj, moun pa gen dwa rele w, moun pa gen dwa vin di w anyen. Ou pa remake chak fwa ou asiste yon sèvis ou beni, dyab la toujou gon vye nouvèl pou l vin deranje kè w. Toujou gon rès bagay. Dyab la gon kou pou nou. Lè m ta swete w konprann sa, pou nou ap antre legliz la, depi nan pòt legliz, depi nan machin ou desann, off bipè a, epi mete telefòn nan akote. Ou pral devan Bondye. Fè tout mouvman, tout aktivite, fò w rele w la, se lè w pa gen apwobasyon de Dye. Lè w gen apwobasyon de Dye, Bondye pa ka sèlman trete pwoblèm nan non, li ka anpeche l vini tou. Ou konprann? Pa egzanp, ou genyen asirans, ou genyen kat de kredi, tout bagay sa, tout se mouvman wi. Paske lè n ap gade asirans lan menm, espri asirans lan, se pa sansiblite asirans lan gen pou ou tèlman non. Se yon trafik l ap fè. E asirans lan konn tèlman, li pa tèlman lou pou l kouvri w. Ou konn ap soufri epi lopital la ba w isi a tou. Ou konprann? Meyè asirans lan se lè w nan pye Bondye. Bondye pa pral soulaje w nan aksidan, li gen dwa anpeche l rive menm tou. Ou konn depi lakay la epi mèt la l ap ba w reta lakay, byen ke w nève, w eksite, epi l ap ba w reta pou w pa rive kote a. Kèkfwa lè w vini bagay la gentan fin fèt deja. Pi gen yon mesye, yon ekip mesye k ap travay nan yon sab. Men yo fouye sab la sou fòm yon kavèn, antre anba l, antre anba l, sou fòm yon tinèl, antre, antre. Epi gen youn nan mesye yo, Bondye vle retire l de yon aksidan k pral fèt. Yo gen yon ti manje yo pote, epi lè l pral onzè midi, e se lè pou yo fè yon ti chita anba sab la pou yo manje. Epi youn nan mesye yo gen yon bèt ki manje manje l la menm. Lè misye gade l wè se manje pa l la bèt la manje a, misye eksite, l nève, e l mande pouki se li menm. Epi l sot anba twou a tou eksite, al deyò a pou al achte manje. E lè l tounen, l jwenn sab la kouvri misye. E pa t gen chans pou yo te boule, pou yo te deboule sab la pran mesye, se la antèman yo fèt. Alò, kòman Bondye epanye l? Anpil de fwa, Bondye ap travay, men kèk fwa, li pa travay nan sans ou ta vle a. Ebyen, maten an, se yon privilèj pou nou, an depi de tout wout nou fè, an depi de tout pwomès ke nou te fè, e nous voici à présent rive en chair et en os nan Houston, e pli presizeman a legliz Mont des Oliviers. Nou kontan anpil dèske nou vini la maten an, nou te swete, nou te reve jou sa a, e li rive vrèman. Maten an, Bondye ba nou yon ouvèti, oubyen m ta di, Bondye ba nou yon pwendvi, e se sou li n ap travay pandan tout semèn nan, se sur la maladie, yon ènmi jire, yon ènmi k ap travay pou detwi lòm. Maladi a tèlman travay pou l detwi lòm, li asosye. Maladi asosye, wi. L asosye avèk lopital, l asosye avèk famasi, l asosye avèk simetyè. E kò sa l fè a menm, se pou l fini a lòm menm. Paske l gen yon bagay avè nou. Ou wè lè maladi antre, ou mèt te bèl, ou te gen bèl fòm, epi l fè w sanble skelèt. Ou li fini avè w, paske li gen yon bagay, maladi a gen yon sipriz pou nou. E pa gen moun li pa atake. Se yon advèsè, yon ènmi jire. Li atake ti bebe, gen de timoun depi l parèt, l ap pran kout kouto. Maladi, yon ènmi jire. M ta swete nou ede nou, nou ede nou nan semèn sa, nan konbit sa. Èske legliz pa gen pwovizyon pou l ta fè maladi fè mach aryè? Legliz gen pwovizyon wi. Men legliz manke kominyon. Tout moun ap regle enterè pa yo. E si legliz te met ansanm, t ap fè advèsè sa a rekile. T ap ka fè l rekile. Men manke yon kominyon, manke yon konkòd. Ou wè malgre se yon advèsè li wè l antann li. Li asosye avèk simetyè. Kè kòmsi m ta di w li mare simetyè, yo mare sosis yo pou l di n ap mennen l vin la, fin avè l. 4 è dapremidi, lakay se 4 è dapremidi, bò isi m pa konn si se maten. Bò lakay 4 è dapremidi, yon grap moun an nwa, yon kòbya, yon bwa ki gen yon moun anndan li. Tout se èv maladi. Li fè simetyè pa fèmen baryè, l ap vin. Vin al fini l la, vin al plante l la, vin al antere l la. Li te byen bèl lè l ap mache, lè l abiye, se yon bèl, n ap vin avè l la. Malgre l byen kanpe, bèl foto l, fè foto l devan flè, bagay, n ap vin avè l la. Lè l kanpe, se avèk plezi pou l ap mache. N ap vin avè l la. E sesi pou jamè! Pa kanpe devan fotograf ankò. Li pa ka pran bèl foto ekspoze l nan salon ankò. N ap vin avè l la. Fèmen l la. E pandan yo fèmen l la, tout moun ki akonpaye l yo oblije vire kite li menm la pou kont li. N ap vin avè l la. Ebyen semèn nan n pral n ap reflechi sou la maladi k ap fè dega. Advèsè k ap frape sanzarè. Dènyèman m te genyen yon klinik m t ale Boston, Waltham, m gen yon randevou ak medsen an, epi nan jou randevou a, medsen an malad tou. Sa bagay terib sa. M santi m vekse. Kòmsi medsen an malad tou? Maladi a pa epanye menm medsen an? Ah non mesye sa sa terib. Medsen an ki yon ajan de sante, maladi a met men sou li tou? Ah non. Se kot Bondye pou nou ye. Si maladi a pa epanye menm medsen ki ajan de sante a, an nou monte pi wo. Ann al kot sila a ki di, il sait de quoi nous sommes formés. An nou chante amou Jezi, chante tandrès ak gras ou, nan bèl pa yo ki nan syèl la, la pa Nan Sòm 103, nou li: Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Celui qui pardonne toutes tes iniquités et qui guérit toutes tes maladies, celui qui délivre ta vie de la fosse, te couronne de bonté et de miséricorde, celui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. Amen. Amen. Ô Dieu tout-puissant, Dieu trois fois saint, Dieu qui tient l'univers dans ses mains, Dieu qui dit la chose arrive, Dieu qui commande, elle existe, ou en d'autres termes, le Dieu de l'impossible. Se pou nou maten an yon okazyon favorab dèske nou kapab site non nan bouch nou. Gen moun se devan kwa l kanpe pou l pale, gen moun se yon chaplè li woule, gen moun se lè y al nan antèman li kanpe bò yon tonbo, swa manman l, swa papa l, swa frè l, swa grann li, l ap pale devan zosman deseche. Gen moun se yon mèch lanp li limen, e li ajenou devan l, l ap pale. Gen moun se yon balèn ki nan men l, chak pawòl li di l make balèn nan. Gen moun se yon prezitè l pran nan yon kafou. Gen moun se bò yon pyebwa l kanpe, yo di l pyebwa sa sèvi. Gen moun se bò yon sous dlo, gen moun se bò yon raje, gen moun se bò yon ravin. Men nou menm, nou gen privilèj pou nou ka fèmen lèzye pou n adore le Dieu Tout-Puissant, pou n adore le Souverain de l'univers. Se yon privilèj pou nou. Gen moun se yon mouchwa k nan pòch li, gen moun se yon chemizèt, gen moun se yon chèn ki nan kou l, gen moun se yon bag ki nan dwèt li, gen moun se yon imaj taye ki nan tèt kabann li, gen moun se yon dyakout li genyen nan tèt kabann li. Men nou menm nou gen chans pou nou fèmen lèzye an espri an verite, pou nou adrese requête de prière à sila qui marche au milieu des sept chandeliers, a sila ki gen otorite pou fè lamè kalme. Nou sonje Seyè, pandan w te fin kalme lamè a, mesye yo di, Mais quel est donc celui-ci à qui obéit même le vent et la mer? Nou sonje nan dezyèm tanpèt lè w te kalme a, mesye yo di, Tu es vraiment le Fils de Dieu. E se privilèj sa ke nou gen maten an pou n adrese à celui qui est vraiment le Fils de Dieu. Fè gras. O non de Jezi. Lapè Bondye avè w. Legliz se yon enstitisyon pa ekselans. Legliz se yon enstitisyon ki akonpaye lòm au-delà même de la tombe. C'est la mission de l'église. Legliz gen yon pouvwa ke le syèl ba li pou l asiste lòm nan tout konpozan lòm nan menm. E lè nou di tout konpozan lòm nan, nou vle espesifye oubyen detaye les différentes parties que l'homme konpoze. Li lespri, lam e le kò. Pou fòme lòm, il fallait ke nou reyini les trois éléments, lespri, lam e le kò. Legliz gen devwa e pou kouvri lòm nan nan tout perimèt lòm nan menm. Sila m wè k kanpe la, m wè k chita la, se pa tout lòm nan, c'est l'enveloppe de l'homme. E lè m di l'enveloppe de l'homme, si m ta vle di l an detay, l'enveloppe c'est la partie inférieure de l'homme. Yes, Lord. Si m ta pran anvlòp la, m mete yon lajan ladan l, epi m di ant lajan e anvlòp la, sa w ap pran? Lajan. Sa vle di, l'enveloppe, se yon eleman ensiyifiyan. E poutan, se anvlòp la nou plis ankadre. Sa k ap gate a, sa k ka sal la, sa k ka dechire a, se li nou prete plis atansyon. E sepandan, an sòm, li pa anyen menm. E lè n ap gade nan konsepsyon de Dieu, Dieu n'a fait aucun cas de l'enveloppe. Sèlman anvlòp la gen yon misyon. An atandan ke yo jwenn lèt la, e imedyatman yo jwenn lèt la menm, misyon anvlòp la fini. Men malerezman, nou nan konplèt inyorans, nou plis ankadre, nou plis sele, nou plis mete anfaz lanvlòp. E sepandan, aux yeux de Dieu, l'enveloppe n'est rien. Amen. Legliz. n ap gade la a, misyon l, wòl li, se pa t chante, bat men, adore, chofe a, non. Men se donner la réponse. Ou sonje dans le jardin d'Éden, dyab la fè lòm pèdi relasyon ak Bondye l. Men legliz gen pou misyon pou li renouwe relasyon. Se misyon legliz sa. Legliz gen pou devwa e pou rapwoche lòm de Dye, pou repare brèch la. Men malerezman, e nou jwenn legliz fayi a misyon l. Kisa k fè legliz fayi a misyon l? Lòm met twòp enterè pèsonèl anndan legliz. Se vrè, Senyè. E Bondye te tèlman konnen danje ki gen nan lòm lè lòm ap chache enterè l. E lè lòm ap chache enterè l, ou mèt pèdi nanm ou, sa pap di l anyen non. Se vrè. Lè lòm ap chache enterè l, ou mèt mouri la a, kite men, bon gen nèg si w ap anmède l legliz la, ou mèt chite, sa pa di l anyen. Pou l jwenn lapè l, pou l jwenn sa l vle a. Lè lòm ap chache enterè l, machin mèt kraze w. Ou mèt wè bib nan men l. Yes, Lord. E se sa Bondye pa t vle rive. Ki fè l te di, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce. Lè lòm ap chèche enterè l, enterè l an je, w a sezi wè l gen grif li gen kòd. Li gen kwòk dan tou. W a sezi wè sa. Lè lòm ap chèche enterè l, kay la mèt boule ak tout timoun, li pa menm sa. Se enterè l l ap chèche. E Bondye pa t vle pran kou sa nan men nou. Li te vle pou n vini, vin asosye, vin pote kole pou travay la ale, men tout en effaçant notre personnalité. Osi lontan ke n ap chache, ou kwè ke lezòm, Ayiti gen pwoblèm sa a wi. Depi nèg la gen yon bout viza, se pou l chache pou tout fanmi l. Menm lè l ap dirije yon legliz, li gen viza, pitit li gen viza, madanm li gen viza, pou si yon bagay pete pou yo ka kouri. E pèp la? E pèp sa w ap gade la a, nan tout kouch li san defans. Ke l te legliz, ke l te nan politik, tout kote, pèp la pa gen defansè. E dènyèman te gen yon pwoblèm Ayiti, kote ki pral gen yon anbago, tout nèg nèt pati. Lage pèp la nan lari. E te gen yon gran politisyen ki te kanpe sur les ondes de la télévision, li di, Le peuple, le grand perdant. Se vrè. Alò, si pèp la konprann gen moun k ap regle afè l, li twonpe. Se vrè. E se sèl Bondye ki sanse tenir kont. Se sèl Bondye ki ankadre le peuple. Men lèzòm, les dirigeants, les bourgeois, les millionnaires, le peuple sont emmerdants. Emmerdement pèp la. E pa gen moun ki vle negosye avèk le peuple. Si tout moun te vle negosye avèk le peuple, yo t ap plizoumwen pran swen. E lè bagay la ap mare, lè bagay la tèt chaje, menm pou tèt pèp la, yo ta soulaje sa. Menm pou tèt pèp la, yo ta di, bon, nou kite sa. Menm pou tèt pèp la, di, bon, piske m konnen gen moun k ap fwase, gen moun k ap ofanse, gen moun k ap domaje, paske à l'intérieur du peuple, gen les faibles, gen les forts. Gen de bagay ki pase, m pral di w sa klè, gen de bagay ki pase, gen moun li gen yon endiyasyon pran li. Endiyasyon sa ka minen l jiska la tonm. Se vre, Seyè. Amen. Ou wè la division. Verite. Tank yon nèg te fè yon division pito l pa t fèt. Se vre. Paske lè w etidye mécanisme de la division, gon ekip ki sot anndan division, li pa pral mache nan okenn legliz non. Se vre. Li pa kwè nan nou yonn. Non. Li pa kwè nan ni Andre ni Franswa. Se vre. Li pou kont li, gon lòt ekip ankò ki revòlte. Bon, olye l mache okenn kote, bon, li pito chite, li vekse. Ay, ay, ay. Donk, tan pou yon nonm te fè division, pito l pa t fèt. Se vre. Mwen m ta nan legliz avèk yon pastè m gon malantandi avè l, m pito ret manm legliz. Tan pou m ta soti pou 4 moun al jwenn mwen, pou vin deranje lafwa moun, m ap ret chita kòm manm legliz. M konnen si Bondye rele m, l a pran swen m. M te nan yon legliz avèk yon pastè, li pè m, petèt Bondye rele m, kè l sote, li pa met non m nan pwogram. Se pa tout nèg ki ka pote moun kou a. Gen moun Bondye prepare. Se pa tout nèg ka fè skandal la. Gen nèg ki nan dwa chita epi pa kite moun konn anyen nan afè l. Bon gen nèg si l pou bagay pase menm madanm li pa di sa. E kèk fwa madanm nan pa gen matirite pou l jere sa a. Son move, son tire pwen, son leve wòb. Kèk fwa li menm bagay la pase legliz la, li pito lapriyè pou l retire imaj wont sa nan figi l. L al lakay la souriyan. Bon li mete yon lòt mas nan figi l pou kay la pa okouran de sa. Li se yon nonm kouraje. Alelouya. Gen nèg gen de bagay ki pase li pa pral vin di sa lakay. Men lakay la anvi fonse, anvi mande batay, anvi voye pwen, anvi pa vin legliz ankò. Ou konprann? Lakay la fèb twòp. Wi Seyè. Ebyen, lè pastè ap make m, li make m, li make m, l ap pati, li pa met non m nan pwogram. M chita, chita m kòm frè. Bon, sa ki te pi dwòl ke m te konstate pandan m chita kòm frè a, m pran yon papye, m fè yon solo, yo koule papye. Ah, lè nèg ba w, ba w, pa gen chans pou ou. Pandan m voye papye a, m di, non, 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 pa touche, pa touche. Aprè, yo fè, non, non, li twò ta. Y ap bare menm yon solo. Se vre, Seyè. Amen, wi. E le Senyè wè sa. Seyè wè sa. Ki vin eksite Bondye tou, ki retire m nan prezans. Alelouya. Mèsi. Gen de lè m vin legliz la, pa gen plas pou mwen, m kanpe kanpe m. M pa vin pote kou. M pa ka fèt nan fanmi rate pou m al vin fè yon bagay rate ankò. Se vre. M fèt nan fanmi rate, m se yon rate, m pa ka al fè anyen rate ankò. Depi m fè yon bagay pwòp, depi m fè yon bagay onèt, e se nan fanmi rate m soti. M pa ka al vin fè yon legliz rate tou. M fè yon aktivite rate. Ou konprann? Mwen menm m rate. Mwen menm m rate, fanmi m rate. Men m pa ka vin fè yon bagay pou l rate ankò. Se vre. Èske w konprann mwen? Wi. Ebyen dirijan an menm bloke m, menm yon solo m pa ka fè. Gou m te tèlman, bagay la te tèlman twò lou pou mwen. E se sou latè nou ye, nou se lòm. Nou gen lachè, nou gen san tou. Mwen ale m al kot pastè a, m di, pastè, sa m fè w? Depi w repwoche m, paske depi m legliz la, la m pran nesans. Se la yo priye avè m, se la m kòmanse kenbe bagay kanpe legliz la. E mwen w pa mete m nan anyen, sa m fè? Alelouya. Ah, misye sezi paske nèg yo pa fonksyone a nèg sensè. Yo fonksyone a moun k ap griyen dan menm si pa gen anyen ki serye men yo griyen dan jòn, yo griyen dan politisyen. Yes, Lord. E misye di monchè, m repwoche w dèske lè yo ba w fè travay ou mal ba moun yo travay la pou sa m repwoche w. M di l mèsi bokou. M santi se pa yon papa k ap pale a, se yon advèsè. Amen. Yes, Lord. Men byeneme, m ta vle w konprann sa. Ou menm ki fè pati di pèp, pa gen moun ki prevwa w non. Se vre. Ekip mesye k ap dirije aktyèlman yo, yo pa prevwa a lenteryè di pèp ap gen yon nouvo dirijan non. Non monchè, ou ret pèp e etènèlman pèp. Yo pa prevwa yon lòt evanjelis k ap vin pran mikwo ankò. Gen nèg ki panse apre li menm se la fin du monde. Amen. Apre li menm se le retour de Jésus Christ. Pap gon pasasyon. Jezi wa, Senyè. E nou menm ke le Senyè prepare, nou dwe kenbe mikwo avèk yon swen pou lè lòt moun ap vin pran pou nou pa mande n batay. Se vre. Lè gon lòt moun kap vin pran mikwo a, lè gon kesyon fò n ka reponn li. Apre nou menm ki moun? Amen. Yes, Lord. Yon moun ki pa ka reponn kesyon sa a, apre li menm se la fin du monde, apre li menm se le retour de Jésus Christ. Men pitit sòlèt la, èske pa gen de nouvo lidè k ap vin nan ankò, vin pran mikwo a? E daprè sa nou konstate, nou prevwa ke le Seyè gen yon nouvo ekip l ap prepare, paske ekip ki la a, li ba bèt la twòp traka. Yes, Lord. Yes, Lord. Ekip la ap defann enterè l, defann koz li, defann lajan l, defann ki kote l te etidye, defann laglwa l, men o detriman di pèp. Se vre, se. Yes, Lord. E legliz dan sa misyon, li te gen pou devwa pou akonpaye lòm. Akonpaye lòm odela menm de la tonb. Wi, Senyè. Gon lòt enstitisyon ki tou prè legliz, se lame. Les armées du monde, yo gen menm misyon wi, men legliz gon pousantaj bokou plis avanse. Paske lè w pran l'armée du monde, les armées, lè yon moun antre nan lame, li antre nan lame, li pase 30 an nan lame, lame a konnen depi yon moun pase 30 an yon kote, tout ji l, tout esans li fin pase. Paske 30 an nan vi w, se la plus grande partie de ta vie. Yes, yes. Lè w pral nan karantèn, ou kòmanse bese. Yeah. Depi w pran karantèn, menm vi a kòmanse bese, ou pa ka li prèske byen, fò w ta gen yon linèt. Paske depi w nan karantèn, fizik la kòmanse ebranle. Ou mèt te konn fè tout sa w te vle, depi w rive nan karantèn, tout sibstans yo kòmanse redui. E lame, li menm li prevwa, piske w te anwole a 20 an, ou lè w rive nan 60 an, li prevwa pou ba w pansyon. Paske se la tout jou w pase. E pansyon sa li prevwa pou l ba ou a, li peye w san w pa fè anyen. Paske li pran tout esans ou. E legliz tou te dwe prevwa lè moun fè tout tan l legliz, Epi kounye a l pral travèse vye jou li. Kisa legliz prevwa pou li? Paske gen jèn, depi l te jèn la, l ap chante, l ap adore, l ap ba legliz vwa li, l ap ba legliz tan li, l ap ba legliz kapasite li, l ap ba legliz fwi travay li. Yes, Lord. Men lè l rive nan degre l vin vye a, kote ke l pa ka vin fè lasèn nan ansanm avèk nou ankò, se lakay n al ba l lasèn. Men èske sousi legliz se ta sèlman al ba l lasèn lakay li, san yo pa anvizaje kote l kouche? Jezi wa, Jezi wa. Dèfwa lè legliz lage, yo pran yon grabdyak, al kote l, al ba l diven an, al ba l pen an, men sou ki kabann li dòmi? Jezi! Ki stati sosyal li? Èske l se yon vèv? Èske l gen pitit? Se paske pa gon legliz serye ki fè gen tout pil legliz la, tout nèg gen foli fè legliz la wi. Men si te gen legliz vre ki okipe lòm nan nan perimèt, pa ta gen tout legliz la non. Nou ta des hommes de valeur, nou ta met ansanm pou n fè yon legliz. Chak nèg pa t ap vin chire twal la ti kal ti kal. Gen nèg pa menm konn koud ki mande li pran. Ou pa dezole. Sa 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 ou konn koud. Menm nèg pa konn koud di bal dezole. Kote w pran sa? Gen de lè w chita w ri sa. Mwen menm gen lè m chita mwen ri sa mwen menm mwen ri. Mwen ri. Yes, Lord. Se pa yon sourire de contentement, non. On ri de chagrin. Dènyèman m ap gade yon m al preche nan yon legliz. Pandan m al preche nan legliz la, epi gen yon predikatè ki chita legliz la, epi lè legliz la gen, misye di, Sèvitè, m pral avè w lakay ou wi. M konn al Mexico, aswè a konsa avè w m dòmi, paske m pral eksplike w la. M al lakay la. Lè m rive, pandan m chita, m dezabiye, m fin fè priyè, m dezabiye, epi misye chita. Pandan misye chita, epi yo prepare soupe pou mwen, pandan m ap soupe, epi yo ba misye soupe tou. Pandan misye ap soupe a, m ap gade misye, m ap gade misye, m ap gade pye misye. M gade yon vye soulye nan pye misye. Lavèk yon pastè l ap sèvi. Yon vye soulye nan pye l. M gen enpresyon vye soulye sa ki nan pye misye a, lè l pral monte sou yon wòch, l oblije obeyi anba a, ou konprann, semèl la fini. M gade misye, pandan m ap gade misye a, m ap pran mezi pye l a zye m. M sonje m te gen yon soulye mawon. Epi m al chèche soulye a, met nan pye misye. Li gen yon ti je, yon ti jan twò lach nan pye misye, menm si l ta met chosèt, li twò lach. E m sonje m te gen yon lòt soulye nwa a bouk, sa yon ti jan sere m, epi m panse sa ka bon pou misye. M al chèche l, epi li bon. Amèn. Mete l nan pye misye, m ba misye yon chosèt, m mete l nan pye misye, epi m pran vye soulye l te genyen an, m mete l nan yon sachè, m lonje l ba li. Epi misye di m, sèvitè, monchè, se yon bagay m vin esplike w la a. E ou wè nèg se predikatè, nèg ap preche levanjil. M pa gen respè nan fanmi m poutèt m pa gon kote pou m rete. E kote m rete la yo mande m li. E m gon ti kote m t anvi fè yon ti bagay men m pa ka fè anyen, m vin kote w m wè sa w ap di nan sa. M gade misye, m gade misye, m tande sa misye di a. E misye ap travay yon gran pastè ki tout lajounen ap vwayaje. M di sèvitè, dosye w la m pap ka priye avè w. Se yon dosye ki mande pou m ta met men. Men sa m ap fè. M ap fè w kado 800 blòk. M ap ba w 20 sak siman. E m ap ba w 30 fèy tòl. Misye gade m. Misye vire ak dlo nan je. M di misye m ap ba w yo, m pral nan materyo konstriksyon la, m ap ba w pou wè omwen si w ka fè w de chanm kay pou rete. M ap fè sa. Gade bagay sa m ba misye yo, mesye dam. Misye pa ka peye menm transpòtasyon. Ou wè tèlman misye ba. Gen de twou non m tonbe la, de bra sou kòd pou file pou pran misye. Lè m fin ba misye bagay yo, m mennen misye nan materyo de konstriksyon an. Yo siyen pou misye, yo ba l resi pou l al pran yo. Li pa ka pran yo non. Misye vin kote m, m di, monchè, m ap pati wi, sèvitè. Misye vin kote m, misye di, sèvitè, m kòmanse fè demach wi, gen yon frè nan legliz la ki gen yon machin la, li di machin nan twò pa boulon, bagay. M di, sèvitè, lendi m pral Monreyal. Lendi m pral Monreyal, e m ba w bagay yo, m ap ede w nan transpòtasyon tou. M pa ba w yo sèlman. Nan materyo a m gen kredi, m achte, m peye, m gen kredi, m fè sa m vle. M di misye, lendi aprè midi vè 4 è, m pral Monreyal. M ap ede w wi nan transpòtasyon. Dimanch aprèmidi, misye parèt sou mwen. Li di m, sèvitè, ou te di w ap ede m nan transpòtasyon an, e m konnen demen w ap pati, m vin wè èd la w ap ban mwen an, kijan m ka fè avè l? Epi pandan m kanpe a misye n ap pale, m sonje gen yon vwazen nan katye a ki gen yon baskil. E pandan misye kanpe avè m n ap pale, epi misye vin chache èd la m ap ba li a pou transpòtasyon an, epi m di misye, ann al kot vwazen an. Ann ale, m panse gen yon vwazen la ki gen yon baskil la, ann al kote l pou n wè sa l ka fè. M al kot vwazen an, m jwenn vwazen an chita sou kwen galeri l. M di vwazen, eleman sa a gen yon pwoblèm la, li gen 800 blòk e l ap pote de kabarè. Li genyen de 30 fè tòl l ap pote. Li gen 20 sak siman. Konbyen kòb omwen ou ka pote? Misye di, monchè, blòk yo, si se nan Pòtoprens kanmenm, omwen se pou n ta bay 300 dola. Men kòm se Kabarè, e m ap fè tout transpòtasyon an nèt pou 400 dola. M di misye, oke. M ba misye 400 dola. Alelouya. Epi m bay zanmi an yon 100 dola kenbe nan men l pou lè blòk yo rive lakay li, pou moun ka ede l pote. Li pa ret avè m. M pa gen legliz, li pa nan legliz mwen. Se sa. Amen. Bondye. Pandan m soti kote vwazen an, misye lakay la, m di, frè m, kijan fè w gen difikilte konsa, sèvitè Bondye, w ajenou w ap lapriyè, ou genlè manke sousi pou travay Bondye. Pou ta jwenn pou m ba w tout bagay sa yo, ou pa ka fè menm transpòtasyon. A monchè, al kot Bondye tande. Al kot Bondye, paske bagay w a lou. Pandan m ap pale a misye konsa, epi m wè vwazen an parèt. Vwazen an di, Mesye Telor, kamyon baskil, prensip sikilasyon mande sa 9 è pou yo pran lari. Men jan bagay la ap dewoule la, m te gen dwa fè yon jan la, si aprèmidi a m te jwenn yon mwayen la pou m te chaje machin nan la, a 4 è di maten m ta pot bagay ale wi. Ou wè mache prese. Depi lè misye fin di m sa, m sanble nan katye a la, yon bann nèg la, m ba yo chak yon ti kòb la, nou gentan met 800 blòk la sou baskil la wi. E m al kote mèt e materyo de konstriksyon an, m al di l gon ijans la, misye voye travayè pou yo voye materyo a ban mwen la, yo bay siman, yo bay tòl yo wi. Machin nan chaje wi. E kanmarad la dòmi avè m a 4 è di maten, vwazen an 4 sonnen li al pot bagay ale. Depi bagay yo rive kot misye a tèt misye leve wi. Nan debake blòk yo wi. Men li pa ret avè m, li pa mache nan legliz mwen. Bon, gon pwoblèm levanjil. Gen moun se pou li l ap goumen, li pa wè moun, gen moun pa konn si gen moun sou latè. Gen moun li rich pou tèt li. L ap konte kòb pou tèt li. L ap achte bagay pou l fè, pou l ba moun cho. Si n ap preche levanjil, ann preche. Si n ap fè moun grimas tou, ann fè moun grimas. Depi lè a sèvitè a, tèt li pati wi. E sa fè yon gwo skandal nan lokalite a wi. Misye oblije ap lonmen non m al di sa. M pa t fè anyen pou moun te vin eskandalize m, men m te fè l paske m vle konprann sa levanjil ye. Alelouya! Yes, Lord. M pa t gen anyen sere, m pa t gen anyen sanble, men si Lesenyè mete m kòm yon pon, men misyon m se janbe moun. Gloire à Dieu! Gloire à Dieu! Gloire à Dieu! Yes, Lord. Depi lè a sèvitè a figi l chanje wi. Amen. Li gon lòt vizaj wi. Yes. Legliz gon misyon. Yes. Men gen moun ki sèvi de legliz, anpil gran evanjelis sèvi de legliz pou sanble pil lajan yo. Se vre. Fè kasèt, vann kasèt, fè kòb. Men se pa la misyon legliz yo. Misyon legliz la se ede m pote, Bondye va ede w pote. Amen. Yes, Lord. Men gen moun k ap bat pou y al sanble milyonè, sanble pil lajan. Gen moun ou mèt tande l milyonè ou p ap ka milyonè tou menm. Poutèt ou wè l met yon soulye nan pye l, li milyonè a, ou menm w al achte menm soulye a, se pa soulye a non ki fè l milyonè a. Se yon nati li genyen. Poutèt ou wè l ka achte yon vès chè, ou achte vès chè pou w ka milyonè. Non, se pa vès la ki fè l milyonè a non. Se li menm menm ki milyonè a. Li mèt te 100 rad li milyonè. Men gen moun k ap kopye sou moun. Li wè entèl achte yon mak, se pa mak machin an non ki fè l milyonè a. Se li k milyonè a. Li menm k ap mache a pye milyonè. Men byeneme nan Lesenyè, lè n ap gade wòl legliz la, Mwen konn ap chita dènyèman, m te nan yon seminè avèk yon ekip etidyan, yon swasantèn detidyan. M ap esplike yo, yo menm kon nouvèl jenerasyon k pral pran manch la. Piga yo swiv egzanp ansyen mesye sa yo. E se yon pwomosyon k pral sòti. Dènyèman, m te nan zòn New Jersey, nan zòn Stamford, te gen yon gradyasyon k ap fèt, prè de 40 etidyan. Pandan n ap lonje mesye yo diplòm nan, n ap di yo, diplòm sa a yo resevwa a, li petèt yon objè de dekorasyon nan salon yo, men l ap pi fò toujou si yo gen le mot de Dieu. Avoir ce morceau de carton, gen foto n ladan l, gen kilè n te etidye, kòman n abiye, sa pa anyen. Si n pa gen le mot de Dieu, si n pa gen l'approbation de Dieu, si n pa gen la dictée de Dieu. Yes, Lord. Dikte Bondye a e li k fòs la wi. Se vre, Senyè. Ki kote w te etidye nan ki seminè? Sa pa ase non, yo ensifizan wi. Yes, Lord. Gen ap etidye la mission de l'église. Legliz gen pou devwa rasanbleman dèzòm de tout ras. Yes. Anndan legliz la, se yon melanj. W ap sezi wè anndan legliz la, gen plizyè nasyon. Se vre. Wòl legliz la, misyon legliz la, se yon rasanbleman san fren. M t al nan yon legliz nan Waltham, legliz la gen 4 nasyon ladan l. Li gen koreyen, li gen endyen, li gen ameriken, li gen ayisyen. Tout vini, se misyon, se wòl legliz. Amen. Amen. Lè n ap gade lame, li jwe wòl li a pli pafè ke legliz. Se vre. Amen. Paske lè jèn nan antre nan lame a 23 zan, 22 zan oubyen a laj li antre a, li mèt te òfelen sa pap twò parèt non paske l anndan yon fanmi. Amen. E kote yo pran n nan la a, yo responsab li jiska lamò. Yes Lord. E sa m pwente nan lame a ki depase legliz, m pa ta dwe di, men m oblije di l kanmenm. Se sa l ye, se sa l ye. Lè yon gwoup sòlda nan raje a ap avanse sou ènmi an, petèt pa neglijans oubyen pa malè, ènmi an ta tire yon bal, epi yonn nan yo pran. Li vin ankonbran. Frè l yo pa ka jete l nan raje a non, oblije pote l ak tout fizi a paske l blese. Amen, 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 glwa a Dye. Yo oblije mare kote bal la pou l pa travèse jiskaske batay la ta fini pou l antre lopital. Wi Jezi, wi Jezi. Men nan lame pa nou an, lè yonn nan nou pran kou, nou tout kanpe pou nou chante antèman l. Amen, se vre Seyè. Nou pa ba l priyè, Se vre. Nou fè yon kò, nou al lakay li, nou voye l jete. Yes Lord. Nou pa gen pawòl avè l, nou fin avè l, nou fè yon jan pou nou fè l pi tris. Souple! Oh, glwa a Dye! Epoutan, lòt la pote frè l. Kèk fwa, ou konn swiv kèk fim, ou wè sa m ap di w la. Oh, Jezi! Yo pote fizi a, yo pote l tou. Se sa k fè deklarasyon sa a li enpe fò, li di, Du temps de guerre, un vivant blessé est plus encombrant qu'un mort. Glwa a Dye! Men sòlda a blese, frè l pote l, li pa lage l nan raje a pou kont li, pou fè ènmi devore l. Se vre, Senyè. Yo pote fizi a, yo pote l sou do, lè yo bouke, yo mete l kanpe, yo repote l ankò, paske se yon frè dam. Wi, Senyè. Ay, Jezi. Men isi, jodi a, nou yon kay, yon ekip moun reyini, men nou prèske pa gen legliz. Paske sa k legliz la, se lakominyon ki legliz la. Amèn, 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 amèn. Nou te gen kat eleman ki fè fòs legliz la. Yes, Lord. Se te la communion fraternelle, Yes, Lord. la fraction du pain, l'enseignement et la prière. Se te sou kat poto sa legliz la te kanpe. Men jodi a nou met tout sa yo de kote. Sa k fè fòs legliz la nou mete l de kote. Ki fè jodi a nou gen yon gwoup moun reyini, men sibstans kolant, eleman de lyezon ke nou te genyen ki te fè nou sèl la, tout ale. Yes, Lord. Kot kominyon an? Se vre, Seyè. Ou wè jodi a imaj kominyon an li disparèt. Yes, Lord. Tout legliz ranje kò yo, yo vin avèk yon bann ti vè pou fè lasèn. E ti vè sa li pa kominyon, tout moun konnen klè. Se yon resepsyon li ye, li pa lasèn. Non. Amen. Kote yo jwenn ti vè sa yo? Yo vin ap vin vide. E imaj ti vè sa fè santi ke nou pa yonn vre. Alelouya. E si legliz te gen lèzòm k ap lapriyè, k ap antre an kominyon, se pou te chepè nan ti vè sa yo. Men ti vè a pa kominyon. M konnen gen anpil nan nou, anpil gran prèt p ap dakò pou n bwè rès moun, men se sa k fè nou vin dekole ak nou, nou vin Anpil gran prela p ap vin pale bouch li pou bwè rès, o frè, men n a sonje, se rès la k fòs la. Alelouya! Lè l vin avèk yon bann ti vè, yo gen ti vè, ti vè sa a, li montre nou nou nan miltiplisite, men nou pa nan kominote. Amèn, amèn. Malgre dyab la, li pran kominyon an, li pran, li chavire kominyon an, li vin ak kabare, li vin ak plizyè ti vè, e nan tèt kabare a mete yon ti kwa. Demagoji! E levanjil sa nou jwenn anpil chòk pou li, nou p ap sispann preche l. Men si n ap pale de legliz ki responsab lòm, men fò nou pran tout konpozan legliz la, fò nou pran tout eleman endispansab legliz la pou l fonksyone, fò l gen zouti de travay. Yon nonm pa ka kanpe pou l di l mason a de po min kot tiwèl li. Li pa ka kanpe pou l di l mason kot nivo li. Li pa ka kanpe pou l di l mason kot fisèl li. Li pa ka kanpe pou l di l mason kot règ li. Amen, amen, amen. Alelouya. E sa, tout moun kouche zòrèy yo, tout moun dakò. Lè y ap fè lasèn nan, manje ti vè, pase kabare, gen kote nan ban, yo fè plas pa dèyè do ban, pou yo ka met ti vè. Pa gen moun ki wè bagay sa a pou yo rele anmwe dèyè l. Paske pa t gen ti vè vre nan kominyon Kris la fè a. Paske lè l di, dans la nuit où Jésus fut livré, il prit du pain. Yes, Lord. Et rompit et dit ceci est mon corps. Il prit une coupe. Yes, Lord. Et dit, cette coupe est la nouvelle alliance en mon sang. Alléluia. Toutes les fois que vous mangez ce pain et que vous buvez cette coupe, vous annoncez la mort du Seigneur jusqu'à ce qu'il vienne. Amen. Men kounye a nèg yo di, nèg ap fè lojik, fè rezonman, yo di, se pa yon kesyon de veso, se yon kesyon de likid. Ap derespekte Bondye. E lè nou fè yon etid an pwofondè de Sent Sèn Mèt la te fè a, nou pran le vin et la coupe. Le vin symbole du sang de Jésus, la coupe symbole d'unité. Alelouya. Alelouya. E se tout eleman sa nou pèdi. Ki fè tout jounen legliz gon lese frape ladan l. Se vre. Tout jounen gon goumen, tout jounen gon batay, tout jounen gon mare kout pwen. Manke kominyon. E si legliz te gen kominyon, nou pa t ap regle bagay la. An nan priyè n t ap regle bagay la wi. Ajenou, si yon nonm kanpe kòm gwo wòch ki pran pou l bare legliz, ou wè sa k ap woule. Yon nonm kanpe kòm gwo wòch pou l anpeche n pase. Se twa fason Bondye trete wòch wi. Se swa l woule l nan ravin nan, oubyen l kraze wòch la kòm gravye l fè yo mache sou li, oubyen l fè latè ouvè gòj li vale wòch la. Nou pa gen yon mouvman n ap fè a, yon pote kole, tout nèg fè legliz, pou regle afè yo, regle enterè yo, siyati yo, kote yo te etidye, kèkfwa se tchoul yo k voye yo, vin regle bagay. Men si n te pran legliz antanke enstitisyon divin, kote yon sèl kantik ou chante la, epi dam nan vin legliz avèk yon emwaji nan kantik la, epi mesye koule san an. Men kòm son lese frape n ap pran kote kole, kote boure, pa gon òm ki kanpe pou di non mesye, li lè pou ti vè sa sispann pase nan mitan nou. Kabare ti vè sa. Se pa kominyon vre. E si n ta gen libète pou n ta pran Labib, nou t ap wè ti vè sa a li madichon. Wi, sa m di l madichon. N ap pran nan Matye 26. Li di pandan ke l manjè. Èske ouvri Bib nou pou nou wè? Nan Matye 26. E lè n ap li nan Matye 26, nou dekouvri non sèlman gen Lasentsèn nan, men gen le repa di Senyè tou. Le repa di Senyè avèk Lasentsèn nan, se de seremoni, wi. Paske nan Matye 26 la, apati vèsè 26, w ap wè li di pandan ke l manjè. Se pa lasèn non. Yo t ap manje ansanm. Manje ansanm nan se yon kominyon li ye. Amèn. Èske w ka li frè Al? Pandan yo t ap manje, Jezi pran pen, di Bondye mèsi, li kase, li bay disip li yo. Ok, ale toujou, ale toujou. Pran manje, sa se kò mwen. Apre sa, li pran yon gode diven, li di Bondye mèsi, li pase l ba yo, li di, Se pou nou tout nou bwè ladan l. Nou tout bwè ladan l. Mèsi. M te pwofesyonèl mwen menm. M te pwofesyonèl, m te bòs, m te gen atelye. Si kliyan an ba w fè yon travay, gen kliyan ki tèlman difisil, travay l ap ba w fè a, li mande w katalòg wi. Lè l mande w katalòg la, se pou l si ke w ap fè travay la selon le modèle. Se sa. Gen moun ki mande w katalòg la, epi nan paj kote mèb la ye a, li plwaye paj la pou chak fwa l vini pou l wè mèb la idantik. a sa w te wè nan katalòg la. Si li ba w fè yon kwafi, oubyen li ba w fè yon chayna, oubyen li ba w fè yon makiz, li tyen aske tan de tiwa ki nan katalòg la, se li pou fè. E se sèl levanjil nou ka fè gagòt sa. Se vre! Amen! M te gon moun ki te ban m fè yon salon pou li. Pandan misye ap vini, e nan lè m ba l randevou a, m kalkile lè pou l ta vini, m ta mennen l nan magazen pou l al chwazi tisi, l ap twò ta. M ale nan magazen mwen menm antanke bòs, antanke pwofesyonèl, m gen zye atistik, m gen zye koulè, m konn nyans, m al chwazi yon koulè mwen menm e m kouvri salon an. E lè l vini, m di l men salon an, li di non se pa salon pa l la sa, li pa vle koulè sa. Nan mwen konprann sa. E non sèlman li di li pa vle koulè a, m pa rantre nan diskisyon avè l, se mwen ki te chèche l. M mennen l nan magazen an, l al chwazi yon lòt tisi. E m dekapitone salon an, m pèdi kòb sa a. Paske se pa li ki te chwazi. Wi se. Amen. Legliz gen de ènmi k anpeche l avanse. Wi Seyè. Ki ènmi sa a? Se la misyon. La misyon bagay dyabolik. Amen. Kèlkeswa lè w rive nan misyon, sa k nan bòd misyon, sa k nan tèt misyon, gen moun ki pa menm konvèti. Moun k ap regle afè yo. Yon nonm konn kanpe nan reyinyon, l poze yon vye kesyon. Pou tèt vye kesyon sa yo transfere pou l al sou moun. Sa chanèl. E dezyèm eleman legliz gen k anpeche l ale, se lè seminè. Mesye yo etidye, se vre, men yo pa etidye pou vin, kòmsi pa pou vin rann legliz la sèvis, non. Yo etidye pou vin deranje legliz la. Se legliz sa w ap gade la, li sot nan syèl tou pare. Alelouya! Legliz se yon rad tou fèt, wi. Wi, Seyè. Se kon twal la pral achte, nou pral di bòs la, men kote pou l bay yon manch, men kote pou l mete pòch la, men kote pou l mete agraf. Non! Legliz la, rad la tou fèt, se sèlman ou bezwen konn ki size ou mete. Amen! Amen! E legliz la tèlman tou fèt, lè Jezi te nan ledezè aprè avwa jene 40 jou 40 nwit, tèks la di, le tantatè s'étant approché. Si rad la pa t tou fèt, ènmi an te dwe sezi twal la wi. Se vre. Il dit, si tu es fils de Dieu, ordonne que cette pierre devienne des pains. Alléluia. Men Jezi di, l'homme ne vit de pain seulement, Amen. mais l'homme vit de toute parole. Rad la tou fèt. Yes, Lord. Li di Jezi, ou mèt lage kò w, ou p ap gen anyen, paske l ap ba anj yo lòd pou pote w nan pla men. Jezi di, il est aussi écrit que tu ne tenteras pas le Seigneur ton Dieu. Nan twazyèm tantasyon an, li vini avèk les royaumes du monde et leur gloire. Li di, si tu prosternes et m'adores. Li di, retire-toi de moi, Satan. Yes, Lord. Car il est écrit, Yes, Lord. Tu adoreras le Seigneur ton Dieu, et tu le serviras lui seul. Yes, Lord. Men mwen, m konnen yon verite li ye, menm si li pa sot nan bouch pèsonn, men se yon verite li ye, le reflet du retour de Jésus-Christ ap vin met lòd nan legliz. Amen. Amen. Yes. Tout nèg ki met enterè yo, tout nèg k ap defann koz yo, tout nèg k ap defann konesans yo, defann kote yo te etidye, defann non yo, nèg la pral met tout akote pou legliz la ka pran fòm li, men legliz la fè twòp tan ap drive. Se vre. Verite, verite. Alelouya. Legliz drive twòp. Yes, Lord. E bagay ki dwòl nou pa ta dwe di sou chè, nou oblije di l, dèzòm konsakre, yo mete yo sou kote pou raketè ap travay. Amen, amen. Gen nèg ki kanpe sou menm yon priyè l pa ka fè, men yo mete l kanmenm, se yon sistèm de parenaj. Amen, amen. Nèg san temwayaj. Yes, Lord. E vre. Kolonn li vin avè l, kolonn li mete l, e kèkfwa l konn kanpe sou chè a. Si legliz la t ap lapriyè, te nan konsekrasyon, chalè konsekrasyon t ap fè l kouri wi. Amen, amen. Li pa ta ka kanpe paske moun ki pou dirije nou an se nou ki pou ba l pèmisyon. Moun ki pou dirije nou an se konsekrasyon l pou kolekte epi nou dakò. Si nou pa dakò la, pandan l met jenou atè la, l ap kouri menm yon moun kouri gon koulè wi. Alelouya. Vre, vre. Sa ka fèt. Yes, Lord. Yes, Lord. Men kòm legliz la gen plizyè tandans nan mitan l, sa a se patizan, sa a se patizan. Si nou fòme le kò, Yes, Lord. Le corps mystique de Jésus-Christ. Yes, Lord. Yon bagay ki vin fèt la, li pa selon les normes. Eleman sa te konn yon dyare pran li. Li kòm chak nèg gen ekip yo, chak nèg gen bò kote yon moun li kanpe, chak nèg kanpe nan kolonn li, kòm yo di se kolonn ki bat. Legliz pa t sese d'être legliz, le corps mystique de Jésus-Christ. Tande, gen kominyon, m sonje gon legliz la pral divize, gon ekip mesye, nèg yo tèlman kominyon, nèg yo ap lapriye ansanm, se sa l di wi nan Actes des Apôtres, la multitude de sa yo ki te kwè a, yo te gon sèl kè, yo te gon sèl nanm. Yes, Lord. Gade, lòt ekip la, lòt patizan voye yon vakabon vin fè yon bwi nan legliz la. Men mesye sa tèlman kominyon. Vakabon pa ka menm ouvè bouch li non. Glwa a Jezi. Glwa a. Kominyon tepe bouch li. Yes, Lord. Nèg yo tèlman kominyon. Nèg yo pral vin nan legliz la nan lannovè. Nèg yo soti Pòtoprens pou antre Gonayiv nan lannovè a. Depi nèg yo stasyone machin nan, syèl la anpàn machin nan. Pou yo pa al legliz la machin nan. Si y al legliz la machin y ap pèdi machin nan. Nèg yo dèzòm konsakre, pou yo wè yo fèk sot Pòtoprens avèk machin nan, pa ba okenn pàn sou lawout, pou yo wè pandan yo rive la yo start pou al legliz la, pou al regle pwoblèm legliz la, epi yo gade yo wè machin nan pàn, nèg yo òm de priyè, nèg yo di pral legliz la priye. Alelouya. Le ciel déconnecte tout bagay. Amen. E lè nèg yo sot nan reyinyon an, pase kle, voum. Alelouya. M ta menm konprann Bondye a. Wi se. Men dyab la pap vle non. No. Si w bezwen yon legliz met grif li deyò, pale la sent sèn avèk koup la. Gran prela nan legliz la twouve li pa posib. Kounye a nou nan lè règ dijyèn, la syans, sesi sela ba. E nou tout pa gen menm nivo, nou tout pa gen menm alèn. Dyab la vin ak tout bagay sa pou retire bagay la nan mitan nou. E tout moun konnen, e li klè nan Labib, e ti vè a pa sot nan Bondye, se lòm ki vin avè l. Wi, Jezi. E se sa k fè nou pa ka pran li a malad tou. Se vre. E tout moun la nan depatman pa yo. Paske Sent Sèn koup la li menm, li siblim. Gon legliz nan Miami ki revòlte kont mwen pou tèt mesaj sa. Yo gwo nèg, nèg yo gwo nèg, nèg y ap pa fè yo selon yo menm, men m sou jenou m pou Bondye, m sou jenou m devan Bondye, paske anpil gwo kolon bare levanjil la, mèt la pral mete akote pou mèt la gon pou sa li pral fè. Alelouya, yes. E poutèt non li, li pa ka nouri legliz la men l anpeche l nouri. Se vre. Ou wè fò mèt legliz la leve kanpe. Fò mèt legliz la met bòt li nan pye l pou vin regle sa. Lòm lòm kanpe antrave dwa. Fini kanmenm, l ap fini kanmenm. Lè l pral met bòt sanlye l. Si la lè ouvri pèsonn pa ka fèmen an, l ap vin regle sa. Si l ap gen zye l kòm yon flam de fe a, l ap vin regle sa. Sila a ki mache nan mitan sèt chandelye a, l ap vin regle sa. Sila ki gen epe pwenti nan bouch la de tranchan an, l ap vin regle sa. Annatandan, n ap ret sou jenou nou. Mwen menm m ret sou jenou m. M gen anpil non m site, anpil non gwo kolon ki bare legliz la. Enterè yo met asosye, gen lè ki fè tèt yo, gen lè ki ba tèt yo non, gen lè ki ba tèt yo tit, gen lè ki pran grad nan piyay la. Wi Seyè. Epi legliz ap fini sou fini. Li ap bese. Lè w te resi fè yon ti sèvis ou yon ti kral benediksyon, li ra. Gen de lè pou w jwenn kominyon, pou w jwenn kontak la, ou prèske chante tout chan desperans la. Ou pa ka jwenn moun yo. E se pandan yon sèl kantik la ka fè sèvis la. Gen lè ou chante, ou sot nan sa, ou tounen nan sa, ou sot nan, ou an tatonan. E poutan yon sèl kantik la, a tout estwòf yo sifi wi, pou ta rafrechi nou. Men kominyon ra. Men nou kwè Bondye mèt legliz la ap vin regle sa. Yon san pa ta ka vèse, yon krisifiksyon pa ta ka bay sa kòm rezilta. E nan piyay legliz la mwen menm, m ta vin fè yon legliz tou wi. M ta dwe fè yon kote gen 474 moun konvèti. Epi gen yon eleman di, e sèvitè, moun sa yo sa w pral fè avè yo? M di, o, mwen menm papa, se pechè m ye, m pa konn vann, m pa machann. Depi m fin peche a, pou machann degaje w mwen. Kòm se sou pèch mwen m kanpe. M ap preche levanjil, men m pa ka foure bouch mwen nan afè legliz. M te di nou sa deja la, si yon jou n ta tande y ap rele m pastè, epi nou wè m dakò vre, se pou nou mande m kijan m pastè a wi. Men m pa nou libète sa a. Li pastè Telor, pastè Telor. Se pou legliz la, frè Telor, m te konn se frè Telor, apa m te konn pastè. Ki pastè a? M gen yon pastè ki rele m, li di m, sèvitè, ou pa gen tèt pou dirije yon lèv? M di non, non mèsi bokou. Mèt la rele m ale, mèt la di m ale. Li di non monchè, lè w kòmanse aji, ou ka dirije yon lèv, ou pa ta vle m konsakre. M di non, m pa bezwen okenn konsakrasyon, mwen dekonsakre m deja. M pa bezwen pèsonn, m pa bezwen pèsonn ka pran lwil pou m vide sou tèt mwen. Mwen vide lwil la sou tèt yon lòt. Jezi vide lwil la sou tèt mwen deja. M pa bezwen vye vye plas pou vin fè m leve tèt mwen twò wo pou m pa ka preche levanjil drive sa. Levanjil drivayè sa. Levanjil drivayè. N ap drive. Nou konnen n ap drive devan pòt. N ap drive devan pòt la dirijan yo kòm travayè k ap travay nan jaden ap drive, ap taye pye kann, taye kann. E lè n fin taye kann nan, pase. Yon enstitisyon pa ekselans ki jodi a pral bra l kwaze, pa ka fè fas a devwa l. Anfen, Jezi. E kisa k fè legliz pa ka fè fas a devwa l? Legliz nan pozisyon de feblès. Se vre. Se vre. Se yon kesyon de lachè k ap regle, yon kesyon enterè pèsonèl. Gen nèg ki pa rekonèt yo se yon chèz a woulèt. Tout nèg ki kanpe kòm baryè, kòm kontraryete, kòm tenas pou legliz la drive atè tankou chyen. Gen nèg k ap tèlman ap chante. Gen nèg k ap al andikape sou chèz a woulèt. Gen nèg k ap kanpe la bèbè. L ap pèdi langaj, l ap pale tankou yon timoun kaka. E legliz sa a! Legliz, dènye okazyon. Ou wè dènyèman, tèlman nèg yo drive legliz, yo pran legliz pou al antre nan politik. Se vre. Pastè ka prezidan, pastè, yon demagoji. Se yon veksasyon, se yon blam, se yon pwofanasyon. Yon nonm pa ka, yon nonm pa ka kretyen pou l konprann li ka dirije peyi. Li pa ka dirije 4 moun ki devan l pou l al dirije peyi. E lesyèl fè pa yo anpil, jan bagay la pase a. Si Bondye pa t kanpe la, se ta yon veritab kanaj. Men kòm Bondye se Bondye li ye, pou nonm kanpe l pa wont ap vin fè piblisite, motivasyon sou chè Bondye. Se yon pwofanasyon li ye. Ap mennen kanpay sou chè. Si pèp la te pèp vre, pèp enstwi, tout nèg sa t al nan politik, pou pèp la te met tout deyò. Lè yo ta vle vin legliz ankò pou yo di non! Al pran revòlvè. Met Bib la la, pran revòlvè. Al pran fizi. Kite Bib la an repo. La nan men yon lòt. Al pran revòlvè, al toke kòn a politisyen parèy. Men kòm legliz pa kanpe sou anyen, legliz pral akeyi ankò, ou pral wè figi yo sou chè ankò, ou pral vin pale devan pèp la, kòm pèp la se yon bann kreten. Pa kanpe sou anyen. Yon pèp ki ka rive nan yon degre pou nonm vire do kite w l al nan politik, li pa ka tounen ankò. L ap bare wout la. Al fè reyinyon, al monte pati politik nou, ale pou lòt eleksyon. Men ba legliz yon souf. Legliz ta dwe genyen yon van k ap soufle anndan l. Men si legliz te kanpe nan misyon li, poukisa tout malad sa yo nan mitan nou? E premye aksyon Jezi te fè nan ministè li, se lè malad, li te soulaje, li te geri. Li te soulaje, li te geri. Ministè Jezi a te tèlman kanpe sou gerizon. Pandan Jezi anndan kay, yo dekloure tòl la, y ap file yon malad. Yes, Lord. E si n vle pakouri Labib pou n jwenn ministè de gerizon an tèlman l pwofon, menm nan levanjil de Matye chapit 14, nan vèsè 13 la, lè yo vin rakonte Jezi nouvèl Jan Batis dekapite, epi Jezi di, tèks la di, A cette nouvelle, Jésus se retira dans le désert. Kote yo mennen de malad ba li pou li geri. Se te misyon legliz la sa a. Men jodi a nou dekouvri ke legliz enpwisan. Yes, yes. Nan Actes des Apôtres chapitre 3, la Bible di Pierre et Jean ap antre nan tanp la à l'heure de la prière, nèg yo te gen yon sèl kè. Amen. Epi yo di malad la gade nou. Alelouya. Jodi a nou pa ka di moun gade nou, nou goumen twòp. Amen! Se vre. Nou pa ka di sosyete a gade nou. Se vre. Gen moun ki pa konvèti ki pi pezib pase nou. Amen, amen, amen! Se vre. Verite. Pierre et Jean di malad la gade nou. Yes, Lord. Paske poukisa l di gade nou? Paske yo te konstitye an modèl. Amen. Yes, Yon sèl kè nèg yo genyen, epi yon sèl pran lapawòl, li di, nou pa gen ni lajan ni lò, nou pa gen sa n gen, n ap ba w o non de Jezi, lève-toi et marche. Yes, Lord. Amen, amen. E nèg la leve l ap mache, epi le Sanedren vekse. Le Sanedren tèlman vekse, li arete nèg yo. Arestasyon pa ka ebranle kominyon an. Si yo arete nèg yo nan Acte 3, nan Acte 4, lè yo fin bat nèg yo, relache yo, nèg al fon kò. Epi nèg ap rakonte sa yo pase nan prizon an. Epi apre yo fin pale, epi l di, quand ils eurent prié, le lieu où ils étaient rassemblés trembla. Alelouya. Alelouya. Legliz, kote w ye? Se vre Seyè. Oh Jezi, nou mouri. Legliz, kote w ye? Malad. Kot enterè legliz ap chèche a? Kot defans legliz ap chèche a? Kot wòl legliz la? Kot misyon legliz la? Jezi, Jezi, Jezi. Tout eleman ki fè fòs legliz la, la mission, la théologie, la connaissance, tout mete yo de kote wi. Yes, Lord. Le lavman dè pye ke Kris enstitye ki swivi de Sentsèn nan, gen kote yo pa fè l menm nan. M pa konn si isi a yo fè li, men gen kote yo pa fè l menm nan lavman dè pye a. Yo pa fè lavman dè pye a. Etandone ke lavman dè pye a se yon modèl dimilite, e pou nèg yo pa fè lavman dè pye a, yo di se yon sistèm oryantal. Yon sistèm oryantal, sa vle di an Oryan, lè moun al lakay moun, premye devwa se lave pye. Men lespri de lavman dè pye Kris te bay, li pi wo ke sistèm oryantal. Sa vle di si mwen ki mèt e Seyè m lave pye nou, nou dwe lave pye nou youn lòt. E nou va ere pou kite nou pratike l. Wi, Seyè. Ou wè tout ji levanjil la, tout esans levanjil la, yo voye l jete. Se vre. M sonje m t al yon kote, yo t ap prepare yon soupe pou mwen, epi men se yon avwàn yo t ap prepare, epi yo vin mande m, yo voye yon delege vin mande m kijan m vle avwàn nan, èske se pou yo blende l, oubyen èske se pou yo, m di pa blende l, pa retire ma yo, kite ma yo ladan l, se ma yo ki fòs avwàn nan, kite avwàn nan jan nou wè l la, se ma ak kouray avwàn nan. E jodi a, levanjil la vin tèlman blende, lè yo retire ma yo. Amen, amen. Lè nou te abitan, lè nou te kwè Bondye kòm abitan, ou gen dwa lakay ou epi Bondye mete yon moun sou kè w pou priye pou li. Se yon difikilte li ye wi. Se vre! Se vre! Nou gen lontan nou pa fè sa. Se vre! Pou nou al de vye sè vin priye avè w, se de syèl ki deleve yo ye. Amen, amen. Syèl la santi w febli, syèl la santi w pa kapab, yo wè w vin bon djòm kòd. Alelouya! Batri w pa ka pati machin nan, yo wè w vin kolon machin tou pre w, pou vin djoupe w. Alelouya! Yes, Lord. Nou pèdi bagay sa yo. Se vre! Nou pèdi kominyon, nou pèdi kontak la. Yes, Lord. Nou dekonekte. Se vre! Gen moun ki chita menm kote avè w, mwen kwè l ap ri avè w, men se pa paske l byen avè w vre. Se vre! Li gen dan, li gen plizyè vizaj, se yon kameleyon li ye, li chanje lè w pa ka wè. E w ap sezi wè lè w malantandi avèk yon moun pou jan l derespekte w, pou jan l vekse w, ou pral di, se menm tout lè m te byen pa t vre. Li gen bagay li mete nan kè l deja, men nou pa menm ap pase men nan kou l, bagay yo nan kè li. Pou lè l lonje men l nan kou, se trangle l ap trangle. Amen! Se vre, Seyè. Amen, amen. Tout mache n ap mache, se pa t vre. Li te gen yon kras nan kè li. Lè m te di yon predikatè sa, m di predikatè a, pou jan mwen avè w viv, w antre lakay mwen, manje nan manje m, pou ou menm leve kont mwen la, men lè w te manje nan manje m, ou te ka anpwazonnen m tou. Alelouya! Yes, Lord. Nou pèdi kominyon, nou pèdi kontak la. Se vre, se vre. Ki fè jodi a, nou febli. Se vre. E si nou pa fè yon jan pou nou rasanble la, m pa kwè Kris ap dakò pou nou vin konsa non. Non, non, li p ap dakò, li p ap dakò. Enterè pèsonèl, se pa regle afè li, se konn zafè pa l ap regle. Monchè, legliz gon misyon. Alelouya! Yes, Lord. Nou pa mande pye a. Nan levanjil selon Sen Jan chapit 13, pandan Jezi ap lave pye disip yo, Pyè kòm yon pechè pwason, li di m pap kite mèt la lave pye m. Oh Senyè. Antanke pechè pwason, li pa vle mèt la desann isiba. Lè Jezi rive sou Pyè, Pyè di, Seyè, si m lave pye m. Alelouya. Jezi di Pyè, si m pa lave pye w, w pap gen pa avè m. Li di Pyè, sa m ap fè la, w pa konprann li, men w a konprann li pi devan. Wi, Senyè. Lespri de lavman dè pye a, kisa Kris t ap fè la? Se yon kesyon pou l retire pi wo, pi ba, wi. Paske gon monte desann nan disip yo. Il arrive ke gen manman mesye ki vin mande mèt la, lè l vin nan rèy li pou fè pitit li jwenn agoch, lòt adwat. Ou wè ki espri ki te gen nan mitan mesye yo? Te gen yon lòt espri ki ap diskite, qui sera le plus grand parmi nous? E Lesenyè pran yon timoun piti met nan mitan li. Si n pa vle vin kòm pitit sa a, l ap difisil pou nou jwenn wayòm syèl la. Yon espri grandè, e jiskaprezan gen espri grandè tou, espri gran predikatè, espri ti predikatè. Gen lè yo envite l nan pwogram, fò l konn dimansyon pwogram nan avan l vini, oubyen l voye tchoul li. Paske li pa vle, se yon gran predikatè li ye. Li pa ka vin rive nan ti pwogram. Gen nèg egzijan. Gen nèg lè w voye chèche l, ou gen frè pou fè pou li, ou gen bagay li di w men kisa l manje, men kisa l, sa vle di gen nèg levanjil la vin pi bon pou yo pase menm Kris. Se vre! Oh Seyè! Pale papa Bondye. Amen, konprann sa. Lè n ap pale de legliz gen misyon pou l atake sou maladi a, pou avanse sou ènmi, fò w prepare w wi. Amen. Men si w gen yon ènmi k ap vin anfas ou, premyèman ou ta dwe idantifye ki zam li gen. Se sa, se sa. Dezyèmman, ou ta dwe konstitye, paske si w pa ka idantifye ènmi an, ou gentan pèdi batay la avan menm ou kòmanse lite. Amen, amen. Yes. Paske ènmi k ap vin anfas ou a, fò w gen yon estrateji. Yes, Lord. Pou konnen ki tip de zam ke l gen. Yes, Lord. E legliz manke fòs wi la pou avanse sou maladi. Se vre. Bon men maladi twouve pèmèt li gen kominyon pase nou. Se vre. Ou wè maladi a sousye. Se vre. Lasose a medsen an, lasose a lopital la, lasose a famasi a, lasose a klinik la, lasose a lopital la, lasose a simityè a, pou l met do n atè. Wi, Seyè. E nou menm pou n avanse sou li tou, fò n asosye. Se vre. Asosye kominyon. Yes. Fò n dakò pou n pran rès. Yes. Pou n avanse sou li. E dayè, lè pastè a fin fè priyè kominyon an, pa gen maladi ki ka travèse la, non. Frè Amèt te konn tonbe maladi. Frè Amèt te pwatrinè. Nou bwè rès li, maladi a pa ka tounen paske kot priyè a? Kote la trace du sang de Jésus? Depi tras la fin fèt la, maladi pa ka janm. Non. Men nou tèlman chanèl. Se vre. Nou pè. Se vre. Depi frè a fin bwè, gen moun k ap awondi, gen moun k ap al kanpe dèyè zanmi, dèyè zanmi. Paske yo gen menm pat, yo gen menm kòlgat, yo gen menm, kòman yo rele pat sa a, yo kare l, kòlgat, klozòp, e Aquafresh. Gon baking tou wi. Kòman li rele? Kòman li rele? Pepsodent, Pepsodent baking. Alò se la nou tonbe ki fè nou retire tout grès levanjil la, pou fè levanjil la vin ma. Li ap bay lasèn nan, sa ap bat pou l bwè rès zanmi nan lavman dè pye a, sa ap vin chita kot zanmi l fas an fas, paske pye sa a se yon pye ki nan estidyo, yo pye manikir, pedikir. Gen de pye Ayiti, lè yo lave pye sa, on sèl pye sa pa kivèt la koulè wi. N ap ri sa. Pye sandal, pye boyo, pye tenis, pye sandal kawotchou, pye chosèt, pye tenis tèt chaje. Si yo delase tenis sa la, pa gen moun ka reziste. Men Lesenyè di, venez à moi vous tous. E lefètke l di, lefètke l di venez à moi vous tous, nou dakò a bèl pye foubi. Bèl pye foubi, bèl pye sou tabourè, lonje, e pye kitèks. Men gen lòt pye tou. Men la, se lansanm dè pye ki pale. Pye fen. E pye fè pye ou chita sou tabourè, leve pye w wo, e pensèt, bèl bagay, foubi, talon. Men gen lòt pye tou, li koryas. Men Mèt la rele l tou. Si Lesenyè ta vle chwazi pou levanjil la, vye nou pa t ap kretyen. E li ka rele milyonè yo. Ou wè kòman milyonè yo ye? Men li fè kay li bò lake la, bò beach, se la li ye. Men kay li, men yatch li, men elikoptè li, tout afè l. Men garaj machin li, se pou l te gen levanjil tou. Paske pami les grandes choses de la terre, levanjil se la plus grande chose. On nonm mèt gen tou sa l gen, li pa gen levanjil, li se yon mizerab. Li mèt te gen yon bank pou li. Men pou ke l pa gen levanjil, li gen yon gwo pyès ki manke. Pandan m ap monte avyon an, li gen yon nèg k ap monte avyon an, li monte pou li, se pi gwo bagay k ap pase nan avyon an. M rele misye, m di misye, ou pa konn al legliz? Ni blan, ni avyon an, ni peyi a, yo youn pa nan bezwen anyen. Legliz la se lesansyèl. M ta swete lè w rive nan peyi kote w prale a, ou chache yon legliz w al chita. Legliz se yon antite ke syèl la mete pou tann lòm anndan legliz. Ou wè lè gran zòm politik, lè yo rive yon dènye degre, epi antre legliz. Avèk tout eksplwa politik yo, men yo konnen sware a se nan pye Bondye pou yo vin fè. Dènye moman an, paske notre Dieu, il est l'ami du dernier rendez-vous. Gran prezidan, gran direktè jeneral, gran sesi, gran sela, epi lè w ap apwoche de lè sware. Ou konn sa k sware a? Lè jenou an pa ka repliye ankò. Mais voici pour toi le soir de la journée. Lè zye a, vi a bese. Ou pa ka distenge koulè. Men ou rive o sware a. Lè w kouche yon kote ou pa ka leve. Avèk pèn pou ale pye a. Voici pour toi le soir. Wi Senyè, wi Senyè. Lè w kouche sou yon kabann, ou se yon asanblay de zo. Se moun ki ba w men pou leve chita. Wi, voici pour toi le soir de la journée. Lè w rive nan degre, sik la pete nan pye w. E doktè a koupe pye a. E malgre l koupe l, se pa yon solisyon. Li an travo ankò nan sal operasyon. Li rekoupe l pi wo. Voici pour toi. Le soir. Ou menm k ap goumen ak sware sa, lè cheve a kòmanse blanchi, ou nwasi. Ou mèt nwasi, ou pa ka fè sware anyen. Kite cheve a, wè la, w ap vin nwasi a. Ou wè lè w nwasi cheve, ou wè l ba w koulè vyolè. Kite cheve a nan wè la, mon frè. Kote w pral avèk alilin, alilin? Alilin se pa ka ba w nwasè syèl la te bay la. Nwasè, yon nwasè briye ke syèl la te bay la. Alilin, aba tout alilin, viv cheve blanch. Yon otè chante yon kantik, li di, Dors bien-aimé, ton œuvre est terminée. Voici pour toi le soir de la journée du grand repos, l'heure est enfin sonnée. Adieu, mon frère, adieu. Si nous t'aimons, Christ t'aime davantage. Il t'a conduit dans ton pèlerinage. Ton corps bientôt glorieux va renaître. Oui, Seigneur, oui, Seigneur. Adieu, mon frère, adieu. Enfin, Jésus. Sublime espoir, Oh, Jésus. Jésus-Christ va paraître pour saluer de retour de ton air. Alléluia. Ton corps bientôt glorieux va renaître. Yes, Lord. Yes, Lord. Adieu, mon frère, adieu. Jésus, wa, Âme fidèle, Jésus, wa. Entrez dans la patrie. Oh, yes, Lord. Où la souffrance Yes, Lord. est à jamais bannie. Yes, Jésus. Bois à l'autel, Alléluia. Au fleuve de la vie. Yes, Lord. Yes, Lord. Adieu, mon frère, adieu. Jésus, wa. Adieu, Jésus, wa. Ma sœur, adieu. Jésus, wa. Adieu, mon frère, adieu. Yes, Lord. Adieu, ma sœur, adieu. Souple. Sublime espoir, Jésus-Christ va paraître. Lese tout bagay pou suiv. Il t'a conduit Yes, dans Lord. ton pèlerinage. Yes, Lord. Ton corps bientôt Yes, Lord. glorieux va renaître. Gloire à Dieu. Adieu, ma sœur, adieu. Jésus, oh, Seigneur. Adieu, mon frère, adieu. Jésus, wa. L'église Yes. éparpillée un peu partout sur la terre a pour mission de rassembler les hommes de toute race. Jésus. Legliz la tèlman gon misyon ki lou nan men l. Avan mesye yo, malgre etid, malgre fòmasyon ke mèt la fin ba mesye yo, li di yo reste dans la ville jusqu'à ce que vous soyez revêtus de la puissance d'en haut. Paske nou p ap ka antre nan travay sa san pwisans. Malgre nou gen kaye, nou gen konesans, nou te nan seminè, nou te etidye, men nou poko gen pèmisyon pou nou antre nan travay la. Travay la lou. Hallelujah. Yes, Lord. En ce qui concerne le séminaire de connaissance, mèt la te gentan fè tout sa pou mesye yo, wi. Men malgre sa, li di reste dans la ville jusqu'à ce que vous soyez revêtus de la puissance d'en haut. Pou kòmanse travay la, fò gen pèmisyon. Se vre, se. Ou te etidye, se vre, ou te gradye nan seminè, men ki pèmisyon Bondye ba ou? Se vre, Seyè. Fò Bondye ba w pèmisyon, fò Bondye ba w non sèlman pèmisyon, fò Bondye lokalize w tou, pou l di ki branch ki nan men l. Amen. An ki sa w pral travay, nan ki nivo, nan ki depatman, nan ki seksyon. Ou pa ka kenbe tout bagay yo nan men w menm sèlman, ba w Bondye. Amen. Amen. Yes, Lord. Fò gon pataj, fò gon repatisyon de tach. Yes, Lord. Yes, Lord. Mèsi, Seyè. Ou wè, le conseil apostolique pa t gon pastè an chèf. No. Les apôtres t ap fonksyone. Wi, Seyè. Legliz katolik di se te Pyè ki te premye sesi sela. Si Pyè te premye, lè lavil de Samari te resevwa levanjil, yo pa ta ka delege Pyè e Jan. Se vre. Si Pyè te premye pap, se Pyè k ap voye moun, yo pa ta voye l. No. Dans le conseil apostolique, te gon otochèf, tout nèg te chèf. Jezi wa. E lè gon bagay pou regle, yo mennen l devan le conseil apostolique pou yo regle l, e tout nèg gen menm pouvwa. Yes, Lord. Jodi a, pwoblèm legliz la, se yon pwoblèm chèf. Se vre. Se vre. Pwoblèm otorite, pwoblèm pouvwa k ap desann. K ap touye. Yep. That's right. E pouvwa sa a, Kris pa t pran l non. Li Li te ka pran pouvwa, wi, paske li sot nan syèl. Men li santi pouvwa ap deranje legliz la. Li tèlman pa pran pouvwa, Jida vann Jezi. Amen, amen. Epi lè l ap mennen nèg yo vin arete Jezi, li di nou pa t rekonèt kiyès ki Jezi a, e yo sanble. Amen. Alelouya, alelouya. Li di pou n ka detekte kiyès ki Jezi a, m ap bo l. Alelouya. E nan beze a m ap ba li a, n a wè kiyès ki Kris la. Men si se nou menm ki vini konsa, nou p ap ka wè kiyès ki Jezi, paske Jezi sanble a pyè. Amen, amen. Ou konnen lè w ansanm avèk yon moun pou lontan, ou oblije sanble avè l. Yes. Li sanble avèk Barthélemy. Yes, Lord. Li sanble avèk Izaak. Yes, Lord. Li sanble avèk tout mesye yo nèt, yo chita ansanm. Yes, Lord. Pa gen yon chèf dominatè. No, no. Yo te ansanm, yo t ap mache ansanm, yo te chita ansanm. Oh, gloire à Dieu. E yo tèlman chita ansanm, arive sur le territoire de Césarée de Philippe, nan Matthieu chapitre 16, Jésus dit, Qui dit-on que je suis, moi, le Fils de l'homme? Alléluia. Sa nou tande yo di m ye? Alléluia. Yes, Lord. Mesye di, les uns disent que tu es Jean-Baptiste, tu es Jérémie ou l'un des prophètes. Il dit, et vous, qui dites-vous? Alléluia. Il dit, tu es le Christ. Gloire à Jésus. Le Fils du Dieu vivant. Yes, Lord. Jésus dit, Pierre, tu es heureux, Simon, fils de Jonas. Alléluia. Ce ne sont ni la chair ni le sang qui t'ont révélé cela, mais c'est mon Père qui est dans les cieux. Alléluia. Et moi, je te dis que tu es Pierre, et sur ce roc, Alléluia. je bâtirai mon église. Amen, amen, amen. L'église de Jésus-Christ. Gloire à Jésus. Jésus. L'église de Dieu. Alléluia, Seigneur. Legliz la tèlman gon misyon lou k ap tann li. Malgre mesye yo poko fin reyini tout eleman nesesè pou yo kòmanse travay la, Mèt la ba yo avalwa. Yes, Lord. Nan Levanjil selon Sen Mak, chapitre 16, li di, Voici les miracles qui accompagneront ceux qui ont cru. En mon nom, ils déposeront les mains aux malades. Alléluia. Les malades seront guéris. Gloire à Jésus. Ils saisiront des serpents. Yes. S'ils boivent quelque breuvage mortel, leur fera point de mal. Alléluia. Ils parleront de nouvelles langues. Sa vle di, legliz la te gen ekipman. Yes, Lord. Jodi a, kote ekipman nou? An fini. Nou pa gen. Sa nou gen kòm zouti de travay? Anyen. Entèl dyak, sa l responsab, ki djòb li kòm dyak? Ah, Li dyak, li ap fè lasèn pou l pase kabarè. Wi. Men ki depatman k nan men l? E yon dyak se yon minis. Alelouya. Si l minis, kot ministè l? Ou wè lè, menm le gouvèneman fonksyone pi pwòp ke legliz. Se vre. Prezidan se chèf gouvènman, li antoure pa son konsèy ministeryèl. Lè minis de la sante a vin kot prezidan an, li gon inivè medikal, wi. Amen. Li pale de lopital, li pale de doktè, li pale de gad malad, li pale de oksilyè, li pale de klinik, li pale de sant de sante. Il est le ministre de la santé. Li gon inivè medikal. Gloire à Jésus. Lè minis lajistis la kanpe devan prezidan an, li pale de tribinal, de jij, de komisè, de kou dapèl, de kou de kasasyon. Ou konprann? Sa vle di gon langaj jidisyè, se responsab. Alelouya. Entèl son dyak, ki dyòb li? Dyak la ka tande gon dyak mizikal pou l konn lavi de mizisyen, kòman yo viv. Alelouya. Men li pa ka yon dyak mizikal, e pa sa k mete l nan domèn nan. Fò l gon nati mizikal. E jodi a, yo ban moun djòb menm si l pa gen nati a. Yo ka pran kòdonye rann yo radyo wi. Ap antre alèn li anndan radyo a, pran pwen kouto ap delisa. Kote radyomann nan? Kote teknisyen an? Kote elektwonisyen an? Kote li? Mesye, ann chache mèt travay la non. Ann chache moun ki abilite a. Alò, paske w ap taye kò yo, w ap taye kwis ou yo, w ka fè yon rad tou. Non! Se tayè a! Se toujou pwoblèm sa wi, ki nan legliz. Legliz ap mache an bwatan. Entèl paske l te etidye, l gon legliz nan men l. Men si y ap chache moun apèl. On nonm te gen sousi pou legliz, li pa ta ka vle legliz kraze pou nonm pèdi. Se vre! Si te gen sousi, se te ka apèl vre. Yes, Lord. Abraram kanpe nan Jenèz chapit 13. On boulvès ant les bergers d'Abraham et les bergers de son neveu. Abraram di, m pa ta renmen gen dispit antre nou paske nou se frè. Amen, amen. Li peye a laj. Amen. Sou a goch, nou a dwat. Alelouya. Li pa vle boulvès la. Li renmen depi boulvès la an favè tout moun mèt mouri. Amen. Se vre. Depi boulvès ap leve tèt li. Amen. Li mèt apre boulvès la w al pran kabann. Li mèt apre boulvès la w al lopital, w al mele. Amen, amen. Kot balans la? Souple, papa, di yon mo. Li lè pou je nou klè pou nou konprann. Wi, Seyè. Sa sa vle di. Se vre, Seyè. Fò n konn sa k legliz la. Amen, amen. Se pa ki vin chante a, anvan anyen vin rakonte pwoblèm, e ede m priye, m nan pwoblèm. Ou, sa w konn nan pwoblèm, sa ou konn sa k rele pwoblèm. Se vre. Jezi wa. Kèfwa Bondye ap fè yon klas avè w, w ap vin goumen pwoblèm. Ou nan lekòl ka Bondye, w ap vin pale de pwoblèm. Se vre, Seyè. Alelouya. Ede. Nou vin konplètman inyoran. Nou pa gen moun ki di n anyen. Nou pa gen moun ki di n sa pou n fè. Ke pa tout kote ou fè jèn. Gen bon gen moun ki pa mache nan okenn legliz. Li se manm sanktyè. E manm kote yo priye. Ou konn kote yo priye, yo priye plis pou pwoblèm. E ki pa mache nan okenn legliz. Gen moun ki pa gen non nan okenn kay. Men se manm sanktyè. Tout kote y ap priye a moun. Tout kote y ap fè jèn, men. Se yon kesyon l ap chache yon soulajman. L ap chache yon delivrans swadizan. Wi, Seyè. Se pa Bondye l ap chèche. No. Lè w ap chèche Bondye, ou pa ka met delivrans an avan. Se vre. Se vre. Se Bondye w ap chèche. Amen. E lè Bondye ap fè yon favè pou ou, li pa fè l paske w te priye non. Non. Li fè l paske l se yon Dye responsab. Amen, amen. Ou pa byen vin ba l dikte. No. Seyè, mwen lage m nan men w, Seyè. Lè w ap di sa, w ap bat pou w ka sansibilize Bondye. Lè Bondye pral yon kote avè w, ou mèt lage kò w atè w prale. Si w te konn pou pito w te mache. Si w te leve sou pye w mache w al kote l pral avè w la, ou ta rive pi vit tou. Men nan ou latè, ou pran feblès, ou pran dlo danje, sèl nouriti, mwen konnen ki dò. Ou prale nan dezè. Kote Bondye, otè Bondye pral avè w la, bon, ou pral sou vant, ou pral dekale. Gen de konsolasyon Bondye prevwa pou ou. Li pa prevwa l bonè. Wi, Senyè. Ou menm ou mande konsolasyon twò bonè. Wi, papa. Avan konsolasyon vini, gon fòmasyon ki swivi. Alelouya. Yes, Lord. Alò Bondye konsole w, li tyen aske l ba w fòmasyon an, menm si fòmasyon an met dlo nan je w, men Bondye tyen aske, ou wè gon bann moun k ap priye pou delivrans, on bann moun k ap priye pou Bondye beni w, men li toujou malelve, li toujou sovaj, li toujou tchyak. Yes, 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 yes. E pa vre monchè? Lè Bondye pral fè jès la avè w la anfen an, ou vin rafine, ou vin farin frans. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Kòman w ta vle pou moun Bondye beni? Bondye beni l, li toujou gen gwo mo di nan bouch li. Jamè. Kot benediksyon an? E vre. Benediksyon de Dye a menm, li pa pral lage nan nenpòt teren. Avan mèt la voye semans lan, fò tè a prepare. Prepare! Yes Lord, yes Lord. An voye semans lan fou. No. Pandan l voye semans lan, epi zèb sovaj toufe semans lan. Amen, amen. Non monchè. Gen de gras Bondye fè avè w, li fin fè klas avè w, li fin fè lekòl avè w, li fin fòme w, li fin prepare w. Pou vin yon kretyen vre. Gloire à Dieu. Yes, Lord. Bon, konnen gen moun ki pa ka tann yon lòt sot nan pòt la avan pou l sot atè, malgre l ap priye. Yes, Lord. Yes, Lord. Gen moun ki pa ka dakò pandan l kanpe sou machin li an pou lòt la devire fè bak pou l tann, pou l pran pasyans pou l tann l ale. Li gentan move, li gentan fache. Ey, sa sa fè la a? Alò, legliz se sa. Amen, amen. Amen. E se tout eleman sa yo ki retade nou, yo retade priyè nou tou. Se pa Bondye pa tande nou, Bondye dedenye priyè nou. Se vre, Seyè. Paske nan koridò mèt la ap tann nou, koridò de pasyans la, koridò de kretyente a, kote ke kretyen vin yon farin frans. Wi, Senyè. Ou fè l wont, li pa wè sa, e li rafine pa Bondye. Bondye. Kèlfwa kretyen an, li anlè, sann anlè, anvan anyen l move, l kontrarye. Gen kretyen ki pa ka chache yon soutyen. Li fin bèl, pa ka chache menm, li pa gen pasyans pou l chache yon soutyen. Li gentan move, li gentan fache, je l gentan wouj, li voye ti wa blo, li blo. E kèlkefwa soutyen an w ap chèche w pa ka wè a, men Bondye konn sere l. E gen bagay li pa vle w wè, gen de ri l poko vle w pase ladan. Jiskilè n ap konn volonte Bondye? Jiskilè n ap maleyab nan men Bondye? Jiskilè n ap soumi devan otorite de Dye? Legliz ap fonksyone a de moun, menm moun nan ki kanpe sou chè a, l ap preche a, li konn ap di yon bagay menm li menm li pa kwè ladan l. Se yon bagay li li nan yon liv l ap di a. Ou pral konprann, gon pastè ki te move avè m poutèt m te di sa. M di dènye levanjil la k pral preche a, avan nonm preche l, se moun ki fonksyone avè w pou ba w pèmisyon. Se vre. Moun ki dòmi leve avè w, pral di si w se yon frè. Amen! Amen! Li menm pa sou chè la, li gon vizaj zanj. Men moun lakay mwen nan di yo ba. Amen! Moun lakay mwen ap travèse de trè movè moman avè m. Se vre. Se pou timoun fonksyone, timoun ki lakay mwen, moun ki dòmi leve, ki wè kòman m leve. Malgre m fin ouvri Bib la, m fin fè lekti, m poko ka preche toujou non. Men moun ka avèk mwen, se yo k ap di m, misye mèt preche, se yon frè levanjil. Alelouya! Se yon frè levanjil. Alelouya! Glwa a Dye. M te kanpe m yon predikatè, epi pandan m kwaze ak misye, m di misye, Sèvitè, kijan w viv? Ou konnen sa sèlman twouble m. Li fonksyone avèk yon grand homme de Dieu, men tout moun ap degare afè yo, tout moun ap degare wout yo. Se pa vre, lè n ap mache ansanm fò youn gen dwa sou lòt. Amen, se sa. Gen de kote y ap nonmen yon dyak. Pou yo nonmen dyak la, fò yo mande madanm li de mo wi. Se sa l ye. Yo dòmi ansanm. Se konsa l ye wi, sa vre wi. Kèkfwa yo fè l dyak la o nivo amitye la pastè a, madanm nan ap soufri anba l. Madanm li nan di anba l, epi li dyak, li sou chè. Aprè lè l ap preche, l ap tou yon ti pwen tou, yon ti toya tou. Paske pastè a mete l. Ya, e vre. E bout pa yo. Se yon predikatè k ap preche sou chè. Yon nonm t ap preche. Li t ap preche sou lamou. Lamou, lamou. Epi yon moun ki di madanm li, a bon mari w la fin debòde wi legliz la non lamou, lamou. Li di madanm li, se vre? Legliz la? Madanm nan al lakay li. Li pran machin, li pote tout afè l nèt, li met nan machin nan, epi li vin debake legliz la. Li di bon, madanm sa distrè, tèt li pati, apa madanm nan vin pote tout afè l vin legliz la. Epi li di madanm, apa w pote tout mèb ou vin? Li di wi, m oblije paske m tande mari m ap preche yon mesaj lamou legliz la, men li pa preche l lakay. M oblije, si m vin ret legliz la, m ap jwenn lamou. Li pote l vin legliz la, se lamou ap vide. Fontèn lamou an ouvri legliz la. Li vin ret legliz la pou l ka jwenn manman bokit nan lamou, ou konprann? Epi li pa distrè vre, paske se legliz la lamou an rete. Li oblije vin bwote vin legliz la pou l ka jwenn lamou. Si l vin ret legliz la, l ap jwenn lamou an. Si lamou an pa lakay, fontèn lamou an etenn oubyen l fèmen lakay, men li ouvri vàn lamou an, ouvri legliz la, madanm nan oblije bwote vin ret legliz. Pou n ka jwenn li. Gon tretman pou fèt la. Tretman pou fèt la, pou levanjil la preche nan sans li. Pou legliz rann pitit li yon sèvis. Legliz ap fonksyone kòm yon andikape. Se vre. Pandan n ap lapriyè la, m sonje m t ap fè yon priyè Monreyal, nan yon jèn, nan legliz Pierrefonds. Pandan priyè ap fèt la, gen yon reyon priyè a k al lopital la al delivre yon dam k an difikilte wi. Dam nan gen yon pwoblèm pou l akouche wi, men chalè priyè a k ap fèt la, reyon priyè a oblije rantre nan matènite a, l al ouvri pasaj dam nan pou l akouche, e l vin ak bebe a pou l vin di sa. Legliz, legliz gen chay sou kont li wi. Legliz gen de grann responsablite sou do li la. Legliz gen pitit li k ap jemi la, li pa ka fè anyen pou li non. Legliz akable. E m ba w garanti. Jodi a lè n ap priye avèk yon movèz espri, nou di, Enlève-moi Satan! Au nom de Jésus, espri sal! Gade! Kite legliz gen kominyon sa syèl la ba li a. Li pa bezwen di retire nou Satan non. Non monchè, chalè kominyon nou an ap espri a pa ka kanpe nan mitan nou. Yo te mennen yon movèz espri ba yon frè priye. Frè a poko al priye sou movèz espri a, li kite movèz espri a nan kwen an, epi li al yon kote l ap lapriyè. Li di, Seyè, kisa m ye pou m priye a movèz espri? M deja nan tout de feblès mwen. M deja nan tout tèt mwen. M pa gen kominyon, m pa gen kontak, m tèlman bese, m pa gen kale. Pandan m t ap fè priyè sa, espri a rache manyòk li wi. Enben se sa. Evangelizasyon l te ye. Evangelizasyon reyalite. Kretyen pa di n ap di moun kretyen. Ou wè tèlman levanjil la tonbe nan yon gagòt, nan demagoji, moun nan pral jene, li santi sanble moun met rad li pou l jene. Kòmsi pou li se tisi a k ap fè Bondye wè l. E sepandan Bondye pa kwè nan aparans. Se pa rad blan chilvèt la k jèn nan non. Se kè a k jèn. Kè a. Ou mèt te met nenpòt tisi, depi kè a pwòp, Bondye ap tande w wi. Mesye sa mete rad blanch. Li make mouchwa blanch li, Kris sèl espwa. Fè demagoji. Se pa nan tisi a pwoblèm nan. Solisyon pwoblèm nan, se nan apwòch de Dye a, nan kominyon an, nan kontak la, nan jan kontak la ye, nan imanite a. Donk sa fè m mal, m pa ka konprann moun ap apwoche de Dye pou pa imen. Se vre. Oh Bondye. Yon moun k ap apwoche de Dye la ak lapriyè, li pa ka pa imen. Se vre. Il fallait que l'humanité antre nan li paske Dye a se chèf de l'humanité. Ou pa apwoche kot Bondye, Bondye la chaleur de Dieu antre sou ou epi fè kè w sansib. Alelouya. Li fè w wè moun, li fè w konprann moun. Amen, amen. Li fè w wè pa moun sèlman k sou latè. Amen. Alelouya. Allez, Seigneur. Bondye sèl li menm sèl. Se vre, Seigneur. Nou dwe konprann sa, mes bien-aimés dans le Seigneur. Nou dwe konprann sitiyasyon an. Lè n ap di legliz ka avanse sou advèsè sa a, men nou konsyan legliz poko prepare non pou avanse sou la maladi k ap fè dega. Maladi a, li frape menm medsen an ki gen sonn li gen blouz la wi. Tande maladi a se yon gwo nèg wi. Maladi a se yon jeyan. Li kanpe la, li frape fanm ansent. Li frape l ak tout bebe a. Bebe a anndan vant li, kè l pa bat. Bebe a anndan vant li, souf li pa mache byen anndan vant la. Maladi a frape tou lè de. Maladi a gen tandans pou jete ni dlo a ni kanari a. Men legliz nan priyè, legliz nan kominyon, legliz k ap bay lavi, legliz k ap anpeche ni dlo a tonbe ni kanari a kraze. Se legliz gen misyon pou sa. M te rankontre avèk de medsen, m te nan yon dyalòg avèk yo. M di medsen an, men m pa konprann kòman yon medsen fè pa kretyen. Li di, sa w vle di pa la? M di, mwen, m vle di yon medsen te sipoze kretyen paske yon medsen k ap travay nan lòm ki yon chantye de Dye, pou l te met men sou lòm nan, fò l te dakò ak Kreyatè a. Fò Kreyatè a te ba l pèmisyon. M tèlman antre sou misye, misye konprann, misye di, monchè, nan fakilte de medsin nan yo ekri, le médecin soigne, mais c'est Dieu qui guérit. M gon lòt medsen m rankontre avè l, m di l, bon, yon medsen ta dwe yon auxiliaire de Dieu. Li di, monchè, sa w di m nan tèlman reyèl, lè m anfas de gwo difikilte medikal ke m pa kapab, m kite malad la nan ijans la, m al priye. Amen. E lè m fin priye, m jwenn wout pou m pase. Se sa, se sa. Amen. Amen. Sa di pèmisyon an li la. Alelouya. Legliz gon gwo wòl wi li jwe la. Yes, yes. Men lòm tèlman foure men nan afè legliz la. Se vre. Lòm antre men nan afè legliz la, lòm ap regle gon pastè. Pandan l te nan yon legliz, yo voye l vin ranplase yon lòt pastè. Lòt pastè a ki te la avan an, se yon gran, se yon grand homme de Dieu. On nèg ki livre l pou le travail de Dieu. Epi lòt la yo voye vin ranplase l la, men li gen yon lòt misyon li menm, li gen yon lòt vizyon. Grand homme de Dieu sa a, li bay chèk a menm malere k ap ba li. Paske legliz la li menm, anndan legliz la dwe gen soulajman. Yes. Anndan legliz la dwe gen lavi. Yes. Men lè misye vini avèk yon lòt estrateji, moun yo pa ka jere estrateji pa l la. Epi gon lè jèn yo fèmen baryè sou li. Se sa. Pòt la, devan pòt la. E pandan jèn yo fèmen baryè sou li a, li menm ki deja tou pa t nan anyen, se enterè l t ap defann la, lapolis dwat. Gen ki pase pa ajenou l li menm, sa lapolis li sèvi. Gen nèg ki pase pa ajenou l li menm, gen nèg sa leta, komisè, jij. Yes. E lè li ke dosye li la, se ajenou pou nou rive. Amen. Men se ajenou m te pran nesans. Amen. Si l gen pwoblèm, se menm jenou. Se sa wi. Menm jan lè w t achte yon aparèy, ou t achte yon òg, yo ba w òg la, yo ba w papye òg la. Lè l gen pwoblèm, nan papye a ou al gade wi. Ou pa ka al ba pèsonn vin, ou konprann? Wi. Vin al regle, vin al pran tounvis. Non! Papye a, papye a gen chema a, li gen plan an ladan l, nèg ki gen konesans, nèg ki etidye, se nan papye a pou l ale. Amen. Ebyen nenpòt pwoblèm legliz genyen, se jenou yo te mete. Wi Jezi. Legliz pa la ka trennen nan tribinal, ka chèf. Legliz se legliz. Amen. Pou legliz gen lèzòm de Dye, kenbe legliz an pla men ajenou. Se vre. Kenbe legliz an pla men nan jèn. Yes, Lord. Kenbe legliz an pla men nan priyè. Yes, Lord. Legliz an difikilte, yo reyini lakay yon sèvant y ap priye, e Pyè nan prizon. Wi Seyè. Se te wòl legliz sa. Se te priyè, se te jenou. Pa t gen lese frape non. Men legliz la, misyon li, wòl li. Se l gon dosye, l gon bagay pou regle la. Se nan lapriyè pou n ale. Pase al nan kafeterya la, yo ba yo kamyon yo dam. Ah, li parèt ak kamyon, yo konn nèg yo se taktik. Nèg yo boule baryè, nèg yo boule baryè. Nèg yo vin ak legliz la. Fè levanjil pran pil chaplèt. Fè levanjil sou chèz, chaplèt. Fè levanjil kou al kache nan twalèt, chaplèt. Fè levanjil kou al kache anba ban, chaplèt. Fè levanjil kou al vo lantouraj, chaplèt. Ah, yon britalite, men Bondye pran tan. Bagay sovaj. Pastè sa mouri. Mouri mal. Vakabon. Tout nèg kap drive legliz Bondye mèt la gon chèk pou yo. Amen. Amen. Wap sezi wè sa. Yes Lord. Yon baton. Tout nèg ki ranje kò yo ap fè legliz la drive. Gen nèg pito legliz la kraze. Se vre. Pou yo ap fè enterè. Yes Lord. Yap peye Bondye sa. O non de Jezi. Yon legliz sou Dèlma la, ou pa fè enterè pèsonèl anndan legliz la, moun fou k ap dòmi ladan l, legliz Batis dè Site. Moun fou k ap dòmi ladan l. Legliz sal, legliz pa gen anyen anndan l, pa gen yon grenn ban. Se enterè pèsonèl. Tout nèg ki enplike nan bagay la, peye Bondye. Yes, Lord. Yes, Lord. N ap peye Bondye. Yon nèg poutèt enterè, li pito met dife la, li pito vann materyo de konstriksyon poutèt enterè. Nèg sa yo gen kouraj, bo gason, bo nèg. N ap peye Bondye sa. Yes, Lord. L'église de Jésus-Christ. Yes. Legliz ap drive. Wi, Jezi. Legliz pa ka defann koz li. No. Legliz pa ka kanpe pou l di a fanm ansent sa, malgre pèsekisyon te genyen, w ap akouche. Malgre non, malgre mesye sa k marye avè w la, avan l vin marye avè w, te gen lòt fanm, ansyen fanm ni wangatè, k ap fè wanga, k ap fè maji, w ap akouche. O non de Jezi, amen. W ap pot bebe, w ap akouche, w ap nouris. E legliz pran dosye a. Alelouya. Men legliz manke fòs pou regle bagay sa. Se vre, se vre. Legliz febli. Yes. Legliz manke fòs pou regle bagay la, malgre ou menm ou gen vye pwoblèm familyal. Anfen Jezi. Gen moun malgre l anndan la afè l pase. Se vre se. Gen moun malgre l anndan la l gon vye dout. Se vre. Gen moun malgre wè l chita la li kwè moun ka fè l tò. Amen. Se vre. Gen moun ki pa manje nan men moun. Malgre l leve, a moun pa manje nan men moun papa. Se vre. Ou pa sou kont Bondye ankò. Depi ou ka fè demach, ou pa sou kont Bondye ankò. Amen, amen, amen. Se vre. Alelouya. Sa gen legliz. Yes, Lord. Sa mechan ka fè yo. Anyen. Èske Labib pa di, C'est avec assurance que nous pouvons dire, Le Seigneur est mon aide, je ne crains rien, que peut me faire un homme? Amen. Malgre l ap pale, l ap fè bri nan telefòn bò kote w, li pa ka fè w anyen. Au nom de Jésus. Paske lavi w kontwole. Alelouya. E w p ap lèse latè avan lè. Alelouya. Yo mèt rele w nan terin, yo mèt rele w nan monn envizib. Yo mèt voye moun vin ba w lamen. Alelouya. On bal va pati. Aucun malheur ne t'arrivera. Aucun fléau n'approchera. Alelouya. Amen, amen. M mande jiskilè n ap ka site vèsè sa yo? Anfen, Jezi. Jiskilè Labib va aktyèl nan men nou? Yes. Jiskilè n ap sèvi tout defans ke legliz gen anndan l? Anfen, Jezi. W ap lapriyè la, frè m nan, syèl la okouran, li konn tout vye bagay k ap regle kont ou wi. Yes, yes. Yes. Pandan w ap lapriyè la, w ap chèche Bondye la, epi priyè w pral etenn vye lanp y ap limen dèyè. Alelouya. Yes, Lord. Pandan mechan ap limen lanp la, l ap site non, epi lè l gade lè gon blackout, gon kout eklè fè fa! Epi lanp yo etenn. Alelouya. E pou pi limen. Amen. Alelouya. Gloire à Dieu. Èske w konprann? Yeah. Ou konn sa k pase? Kite m di w sa, kòm n ap la pita, sa w di pase, n ap la pita. Kite m di w sa klè. Ou wè levanjil la, ou konn sa l ye, kite m di w klè pou w ka konprann. Wi. Levanjil la sanble yon machin, men motè a pa pati. Se nan pouse men li. Se sa. Se sa k fè vitès yo pa ka deklannche paske nan pouse men li. Se vre. Kounye a devwa nou, se ta fè yon mwayen pou wè si n ta pase men nan motè a. Ok. Wi, Senyè. Men pou statè a kapab plizoumwen, epi depi n pase kle, voum. Sa pase. E depi n pase kle, nou pa nan pouse a, tout vitès yo ap deklannche e n ap rive pi vit. Yes. Nou prale pli lwen. Pi lwen. Nou n ap rive pi vit. Alelouya. Men nan pouse a. Mèsi Senyè. Nou pran tan. E vre. Dayè nan pouse a machin nan lou anpil mesye. Amen. Bèl machin sa a nou flash, nou flash, nou flash. Men depi nan pouse a se yon pwa lou li ye. Amen. Gen nèg ki pouse ki pa met pne vre. Li met pne men li pa pouse vre. Amen. Se mache l ap mache. Amen. Machin nan yon pwa lou. Èske w konprann pwoblèm nan? Amen, amen. Monchè, li lè pou nou sòti nan pouse a. Wi Senyè. Mèsi Jezi. Men fò nou leve kapo, leve kapo a. Li panse se yon pwoblèm kontak wi li genyen. Mwen panse pwoblèm legliz la se yon pwoblèm kontak. Amen. An nou fè kontak yo, an nou tout fil distribitè yo, mete yo nan plas yo, yonn nan lòt, pa chanje yo plas, kote w pran sa, ranje li. Bon pou yon chema. Epi nou pale wi. Nou gen pwoblèm kontak. Kouran pa monte, bon gaspiyay enèji. Nou gen pwoblèm kontak. Nou gen pwoblèm kontak menm. Pwoblèm kontak la, nou pase kle anyen. Wi. Nou pase kle anyen. Alelouya. Amen. Men se pwoblèm kontak la ki pou rezoud. N ap pouse, tande. An nou pouse. N ap pouse. Li pa byen. An nou met ansanm. An nou fon jan, an nou chèche fil yo. An nou chèche teknisyen lèzòm, ou konprann, pou nou regle pwoblèm kontak la, epi pou l pati. Pou l pati. Paske wout nou long. Amen. Kwè se motè otomatik. Wi, wi. Non. Amen. Enben, m espere n ap wè pita. Lespri Bondye, Lespri Bondye ap pale. M espere Leseyè va ranje fil li, va mete yo nan plas yo. Mèsi, Seyè. Fil pou kouran ka pase. Wi, Seyè. Epi pou nou ka start, pou motè a pati. Amen. Non. Men depi motè a pati la, nou pa lwen. Se vre. Nou pa lwen. Men tout tan nan pouse nou ye. Se vre, nou pa pati. Nou pa pati, nou ka rive pi lwen. Amen, amen. M swete Bondye nan gras li. Mèsi, Seyè. Ba nou ase de kouraj. Wi, Papa Bondye. Pou nou chèche pwoblèm kontak. Mèsi, Seyè. N ap pale de maladi. N ap pale de legliz gen pwovizyon pou lamaladi, men tout tan kontak la. Tout tan nou pa chèche fil yo, mete yo nan plas yo. Amen. Paske gen de fil menm yo make l kote pou l ajiste. Ajiste l yon lòt kote, kouran p ap mache. E vre, li p ap mache. M sonje m te rankontre yon blan k t ap preche. Bon, mesye sa yo, le pli souvan lè y ap preche, yo preche pa metòd, yo preche pa chema, yo preche pa demonstrasyon. Blan gen yon flach nan men l. Pandan flach la nan men blan an, li kèt, li peze, li peze, li peze kontak la, epi flach la limen. Ch, limyè. Blan an retire tout pil yo. Li mete twal nan plas pil yo. Flach la pa limen non. Non, li pa limen. Li pa limen. Li met lajan. Li plen kazye e pil plato pil la, li plen lajan. Li pa limen. Li met lajan papye. Li met lajan monnen. Li peze bouton, li pa limen non. Non. Li met pil yo tèt anba. Li pa limen non. Li oblije met pil yo selon chema. Alelouya. E vre. Paske resò, ti resò dèyè a, se pou l fikse nan dèyè pil la, pa nan tèt la. Yes. Sa vle di, non sèlman n ap met pil yo, men fò n mete yo nan sans. Alelouya. Èske w konprann? Amen. M konprann. E tout bagay se eksplike. Si entèl se yon dirijan ki ka dirije sèvis la, ba l dirije. Amen. Ou konn gen nèg depi l ba w dirije, li santi asanble a beni, li pa ba w dirije. Se vre, se vre. Li santi w ap kouri l. Se vre. Amen, wi, se sa l ye. E depi yon nonm gon talan nan legliz, se pou toujou ba l travay pou l ka vin rive a la pèfeksyon. Amen, amen. Se pa sa yo fè kounye a. Men depi entèl va fè yon ti dirije, gon lè m t ap dirije, m ap dirije ansanm ak pastè a. Asanble a tèlman beni an dirije a. Ou konnen yo retire nonm nan kay. Yo retire l menm. Amen. Non pwoblèm, se yon pwoblèm. Se yon pwoblèm menm. Non pwoblèm. M ta preche yon kwazad nan legliz. Chak swa ban m yon dirijan. Men m pa pran sans dirijan non. Moun k ap dirije voye moute. Monchè yo ban m yon dènye dirijan. Misye se yon òm de Dye. Alelouya. Yo rele misye frè Jean Louis. Alelouya. Misye dirije vre asanble a. Beni. Tande, lè m vin pou m ouvri Bib la, m wè asanble a swa. Alelouya. M di frè Jean Louis w ap dirije demen swa ankò wi tande. Se sa. Se pa dirije n ap vin pase. Non. Se yon dirije n ap chache. Se sa. Depi nou jwenn li kote m prale. Se vre. Se vre. Se vre. M di frè Jean Louis w ap dirije demen swa ankò wi. Yes sir. Yes sir. Frè Jean Louis dirije demen swa. M di frè Jean Louis w ap dirije demen swa ankò wi. Se sa. Se sa. Lòt ekip dirijan foli yo. Ou pa menm te pa dirije papa. Frè Jean Louis di, frè Jean Louis di, ah frè Jean demen swa m genlè pap ka dirije. M di sa gen ki pwoblèm ou? Nèg yo k ap rele dirije yo m di m ap regle sa pa gen. Hallelujah. Yes, Lord. Yes. Demen swa m monte sou sa m di byen men lapè Bondye avè nou. Amen. Frè Jean Louis di m gen nèg la k ap pèsekite l paske se deja swa. Men kite m di nou mesye, legliz nou pou nou, se yon sèl semèn m ap fè, apre revèy la, nou mèt dirije jan nou vle. Yes. Men frè Jean ap dirije jiskaske Revèy la fini. Amen. Ekip ki t ap kraze l, an kou total di frè sa fè sa. Se yon cho n ap bay. Nou bezwen voye nèg pral nan dlo a fò l konn rivyè a. Ou pa konn nonm nan dlo l pa konn kot rivyè a ye. Ou pa kwè nou chak gon talan? M ap egzòte w al lapriyè pou semèn nan tande. Sa k ap fèt la pou l fèt. Chache talan w, chache priyè w, pou nou fè kominyon, pou nou mare kè yo ansanm, pou nou fè yon skandal nan mitan. Si se yon moun nan lapriyè, sa k ap fèt la pou l fèt. Si se yon moun k ap desann, ke dlo a desann. Si se yon larivyè k ap desann, ke rivyè a desann. Si se dife k ap pran, ke dife a pran, pou nou kraze forè a. Nan semèn sa a, nou pral gen yon skandal k ap fèt. Lapriyè kot Bondye, w ap dòmi, ou mèt separe somèy ou nan nwit la a priyè, pou Bondye revele w, pou Bondye di w ki wòl ou, pou Bondye di w ki pyès ou ye nan konstriksyon an, pou Bondye di w ki materyo pou bay. Si se tan w ap bay, bay. ap desann nan, lè dlo ap desann, se li fò w di wi. Si w pa gen tan ranje w pou dlo a, pou w se li k ap vide, li pase nenpòt kote wi. Li pase nan lakou, li pase nan lari, li pase nan kanal, li pase deyò, li pase nan terasman. E dlo a gon fòs li pou kont li. W ap tann l ap vini, w ap vin ba l wout, l ap fè wout pa l. Alelouya! Yes, Lord, yes, Lord. Oh, alelouya! Mwen Seyè, kase kòd yo, woule. Lè pou legliz la leve kanpe pou l pran wout li, pou legliz la fè l, legliz la gen pwovizyon pou legliz la fè l, fò legliz la drive pwòp nan bouch lòm. E Jezi te tèlman wè bagay la, li di a Sezare de Filip, je bâtirai mon église, et que les portes du séjour des morts ne prévaudront pas contre elle. Je te donnerai les clés du royaume des cieux. Ce que tu lieras sur la terre sera lié dans les cieux. Et ce que tu délieras sur la terre sera délié dans les cieux. Yes, Lord, yes, Lord. Alléluia. Se Dieu de ta grâce infinie. Mèsi, Seyè. Ede nou nan ces jours. Yes, Lord. Pou nou bwote materyo. Hallelujah. Paske rèv nou se pou nou fè yon konstriksyon. Say yes, yes, Lord. Pou nou kòmanse rekonstriksyon, fò nou gen materyo a. Atè, o non de Jezi. N ap vide wòch a. Atè. N ap mete sab a. Atè. N ap mete siman a. Atè. N ap mete fè a. Atè. N ap mete bwa de plakad a. Atè. N ap mete ouvriye kanpe a. Atè. Travay la kòmanse a. Atè. Atè. Alelouya. Yes, Lord. Yes, Lord. Ebyen, n ap la pita. Thank you, Lord. Nou ba w ti rekreyasyon pita. Wi, wi, frè. Bondye beni w. Alelouya. Que la main de Dieu est capable Gloire à Dieu. Fortifier tout un chacun. Gloire à Jésus. Pou ke l ka reyalize yon travay an pwofondè. Alelouya. Pou ke legliz la ka leve kanpe pou l ka fè. Gloire à Jésus. Bondye beni. Mèsi.